Frè m ak sè m yo, prete m zòrèy nou yon ti moman pou m ka fè yon ti pale ak nou. Alèkile, nou wè tout bagay vin chanje. Pa gen diferans lemonn ak kretyen. Kò nou se tanp Bondye, ann kenbe li pwòp, paske l abite nan nou pa Lespri li. L ap mennen nou nan yon site beni, kote va gen pè pou tout tan. Kò nou se tanp Bondye, ann kenbe li pwòp, paske l abite nan nou pa Lespri li. L ap mennen nou nan yon site beni, kote va gen pè pou tout tan. Gen yon lòt bagay nou wè, n ap di l kanmenm, menm si ta genyen moun ki Andedan legliz pou lavi espirityèl nou ka pwòp. Kò nou se tanp Bondye, ann kenbe li pwòp, paske l abite. Pwovèb 20, le vèsè premye. Se toutafè premyè lekti ke n ap fè nan emisyon Le Train de l'Évangile. E Pwovèb 20, Pwovèb 20, le vèsè premye. Se premye lekti nou, nou pral fè nan emisyon Le Train de l'Évangile pou jodi a. Frè m ak sè m yo, prete m zòrèy nou yon ti moman. Le vin est moqueur, les boissons fortes sont tumultueuses. Quiconque en fait excès n'est pas sage. Proverbe 20, le verset premier. Pa gen diferans lemonn ak. Le vin est moqueur, les boissons fortes sont tumultueuses. Quiconque en fait excès n'est pas sage. Paske l abite nan nou pa Lespri li. L ap mennen nou nan yon site beni, kote va gen pè pou tout tan. 1 Timothée 3, le verset 8. Kò nou se tanp Bondye, ann. Les diacres aussi doivent être honnêtes, éloignés de la duplicité, des excès du vin, d'un gain sordide. 1 Timothée 3, le verset 8. Se toutafè dezyèm lèkti nou nan emisyon Le Train de l'Évangile. Nan 1 Timothée 3, le verset 8, li di konsa, Les diacres aussi doivent être honnêtes, éloignés de la duplicité, des excès du vin, d'un gain sordide. N ap fè twazyèm lekti nou, se byen twazyèm lekti nou prale fèt nan Ezayi 5, le verset 11. Trè byen. Ezayi 11, Ezayi 5, le verset 11. Malheur à ceux qui, de bon matin, courent après les boissons enivrantes. Malheur à ceux qui, de bon matin, courent après les boissons enivrantes et qui, bien avant dans la nuit, sont échauffés par le vin. Ésaïe 5, le verset 11. Se toutafè twazyèm lekti nou nan emisyon Le Train de l'Évangile. Dimanch 23 out 2020, mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, kèlkeswa kote ou ye sou latè, nan mond lan, nou santi nou ere, nou santi nou kontan, nou jwaye pou nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Se avèk anpil, anpil, anpil plezi nou rantre lakay ou pou nou kapab jisteman pote pou ou ankò emisyon Le Train de l'Évangile. E antretan, n ap fè w ekskiz dèske dimanch dènye nou pa t kapab la e pou dè rezon de sante nou pa t kapab la e nou mande w ekskiz pou sa. E jisteman, jodi an nou la an chè e an zo e pou n kapab pote emisyon Le Train de l'Évangile lakay ou, kèlkeswa kote ou ye, keseswa, alò, kèlkeswa kote ou ye sou planèt tè sa a, nou jisteman prè pou nou jisteman pataje ansanm avè w yon bèl sijè ki jodi an vini fè swit kote ke nou te deja kòmanse l deja, nou pa t fini e m pa kwè tou n ap fini jodi an paske se yon sijè ki trè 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 laj. Men jodi an nou vini ankò pou nou kapab fè swit ansanm avèk sijè a, pou nou kapab pale w èske yon sèvitè kapab alkolik? Se swit sa nou vini pou nou fè nan emisyon Le Train de l'Évangile. Nou genyen yon envite, e se kòm alakoutime, se frè Etienne Fito. Avan nou jisteman fè plas ansanm avè l, pase l mikwo pou li kapab prezante e salye piblik lan. Donk, n ap jisteman ale nan lapriyè avan ke nou jisteman prezante frè Etienne Fito. Ebyen, mes frères et sœurs, nou pa kapab kòmanse emisyon san avoir ke nou pa ale nan lapriyè pou nou di Bondye mèsi e bay Bondye premye plas nan emisyon an pou jodi an ki se 23 out 2020. E jodi an la tou nou ap jisteman emisyon sa l ap redifi, alò emisyon ap pase jisteman nan radyo e tele Vérité Spirituelle, lè a se 5 è, nou deja demare a 5 è e n ap jisteman gen pou n kanpe a egzakteman 7 è aswè a la menm. Donk se orè sa ke nou genyen, nou genyen emisyon ki pase chak 5 è pou 7 è. Ebyen, mes frères et sœurs, ekoute avan nou jisteman ale nan lapriyè, èske nou pa ta kapab fè w koute yon bèl mòso de mizik avan ke nou ale nan lapriyè? E si l pèmèt nou, n ap gade pou nou, èske nou kapab fè w tande yon bèl mòso de mizik? E bon, si nou pa gen chans, n ap ale nan lapriyè e aprè, n ap fè w jwenn mizik lan, n ap fè w jwenn mizik lan aprè. Ok, e nou prale nan lapriyè, n ap envoke le nom de Letènèl, n ap envoke Dye ki gen tout pouvwa, e pou li kapab pran premye plas nan non sèlman nan lavi nou, nan emisyon an, e lakay tout moun ki deja dispoze, disponib pou tande emisyon, pou gade emisyon, tande emisyon Le Train de l'Évangile e sijè ki pral trete a ankò. N ap mande Bondye pou tout moun kapab jisteman patisipe grandyozman. Senyè Dye Toupisan, Papa nou ki pli wo nan syèl la, ou menm ki gen tout pouvwa, k ap renye, e nou jisteman vini bò kote ou, nou vini devan fas beni ou pou nou kapab di w mèsi pou semèn ke ou pèmèt nou pase sou pwoteksyon divin ou. Ou pa kite anyen mal rive nou, ou te la, ou t ap sekirize nou. Nou di w mèsi pou sa. Nou p ap janm sispann beni, nou p ap janm sispann di w mèsi, nou p ap janm sispann egzalte non w, glorifye, manifye grandè w, paske ou merite sa. Mèsi pou tout sa ou ye nan lavi nou. E mèsi ankò pou tout sa ou fè e pou nou. Se son de bagay ekstraòdinè, de bagay ke nou pa t menm merite ou fè nan lavi nou. Nou di w mèsi pou sa, Senyè, pou moun ke nou ye, w ap sèvi avè nou e jiskisi nou genyen langaj pou nou kapab di, Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Mèsi Senyè, e nan moman sa a, nou la nan emisyon Le Train de l'Évangile, kote ke nou gen yon sijè e nou vin prezante avèk pèp la, e nou vin prezante, nou vin bay detay sou sa, e yon sijè ki gen pou tit, Èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Ebyen papa, n ap mande w pa kite sèvitè a ki genyen pou prezante sijè sa a, pa kite l pale selon li menm. Dezabiye l de tout lachè, abiye l de lespri ou, Senyè, afin ke tout sa la va di a va sòti nan ou. E moun ka va tande yo, ya va, sa la di yo, ya va pèse yo, e an swa, Senyè Dye, ya va chanje datitid, Papa. Nou konnen pa gen anyen ke ou pa kapab fè. Senyè, ou kapab fè tout sa ou vle nan lè ou vle, lè ki fè w pito, Senyè, paske ou se Bondye, se ou k ap chwazi, se ou k ap deside. E se sa k fè nou ba ou premye plas nan emisyon sa a. Nou ba ou premye plas, Senyè Dye, nan nou menm, Papa. Pa kite nou pale pou pale, pa kite nou opine avèk pwòp konesans pa nou, avèk pwòp savwa pa nou, Senyè, men avèk savwa pa w, avèk konesans pa w, avèk ou menm, Papa, n a va di sa ou vle pou nou di. N a va di sa ou vle pou nou di, e moun k ava tande nou, Senyè Dye, y a va sedwi de sa ke n a di yo, y a va tounen de sa yo te konn ap fè ki pa bon, e y a va fè vrè chemen an. E nou priye w, se pa paske nou bon, nou diy, nou merite. Nou priye w o non de Dye, o non de Jezi ki viv, k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn. Deja n salye Pastè Belab Feley depi Etazini. Mon frè, Bondye beni w. E nou gen yon bèl sijè aswè a ki se èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Ou menm ki deja anba live la, ou kapab jisteman prepare kesyon w. Nou ap salye Esteban Lubin. Bondye beni w mon frè. N ap salye frè Junior Petit Frère. Bondye beni w mon frè. Anyen pase san Jezikri. Amèn. Ou menm ki deja anba live la, ou kapab jisteman kòmanse pa prepare kesyon w, paske nou gen yon bèl sijè e ki pral kòmanse pa debat avèk frè Etienne Fito nan emisyon Le Train de l'Évangile. E sijè a se èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Se swit de premye a, de premye emisyon an. Trè byen. E bon, e se le moman jisteman pou nou kapab prezante envite a. Pou li menm li va salye piblik la ki deja o gran konplè k ap swiv nou la. E le tan pou nou di bonswa, frè Etienne, kòman ou ye? Bonswa, frè Wilguens Dubois, nou salye ou, sèvitè. Nou resevwa salitasyon an e jisteman, kòman ou pase semèn ou, kòman fanmi an ye? Pa la gras de Dye, nou kapab di nou trè byen, fanmi an trè byen. E jiskisi, nou kapab di, e tankou sèvitè la, jiskisi Letènèl nous a secouru. Trè byen. Ebyen, e nou konnen, e jisteman nou te genyen yon, e m panse ou pa la pou la premyè fwa, e ke se swa nan radyo Télé Vérité Spirituelle, ke se swa nan emisyon Le Train de l'Évangile, donk se yon abitye ke ou ye, e ou pa oblije gen twò gran choz ou pral di de frè Etienne. Donk m panse piblik lan deja abitye avèk frè Etienne, pa vre? Ebyen, e m panse ke jodi a nou gen yon sijè ki se? Ki se, èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Trè byen. E bon, e m panse ke nou te gentan fè yon premye swit, li trè trè nesesè pou ke nou ta fè yon brèf rapèl e de kisa ki alkolik lan, ki nòmalman m te ka di ki enpak sa kapab fè de yon sèvitè Bondye ki jisteman alkolik, èske tou sèvitè Bondye a kapab alkolik tou sa, nou kapab fè yon brèf rapèl e letan pou e jisteman fè yon brèf rapèl e de èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik. Deja, kòm m wè w poko salye piblik la ki ap tann ou la, ok, n ap tann ou e nou pase w mikwo pou w pale. Mèsi, frè Wilguens Dubois, mèsi. E premyèman, mwen salye ou, frè Wilguens Dubois. E mwen remèsye w pou envitasyon an. Mwen salye PDG e Calix Catrick. E mwen salye madanm mwen tou k ap swiv emisyon an e chak oditè, oditris k ap swiv emisyon an. Trè byen. E se yon onè pou nou, pou nou mete nou o sèvis de travay la, pou nou fòme e enfòme, e m p ap sèlman di pèp Bondye, alò m p ap di se kretyen yo non, men n ap di pèp Bondye a. Lè n di pèp Bondye a, vle di nou mete l o gran konplè, pa vre? E evidaman, frè Dubois, yon kretyen ou sipoze la o sèvis de tout le monde. Ou pa sipoze sèlman o sèvis de kretyen, men ou sipoze la o sèvis de tout le monde. Trè byen, trè byen. Ebyen, se byen. E jisteman, m panse ke li enpòtan pou nou fè yon brèf rapèl de kisa nòmalman ki yon alkolik e èske yon sèvitè Bondye kapab yon alkolik. Mèsi, frè Dubois, mèsi, mèsi, mèsi. E pou yon dezyèm fwa ankò nan sijè sa a, donk, n ap fè yon brèf rapèl pou sa ki te di deja, paske nou gen de dimanch ke emisyon sa te pase, frè Dibwa, m pa vrèman raple m dat la egzakteman. M pa raple m dat la osi. Vwala. Donk fò nou fè rapèl, paske gen moun ki ap swiv emisyon an ki pa t la. Trè byen. Ki pa t konnen kòmansman sijè lan. Donk, fò nou kapab fè yon brèf rapèl. M panse ke si nou fè yon brèf rapèl, yo kapab retwouve yo nan sijè lan. Trè byen. Donk, sijè lan, frè Dibwa, jan nou sot di l lan, se èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Trè byen. Paske nou vini avèk sijè sa a, frè Dibwa, kòm nou te di deja, nou pa vini avèk sijè lan pou nou pètibe pèsòn moun, nou pa vini pou nou voye boulèt wouj sou pèsòn moun, men nou vini e pou nou kapab ede dè sèvitè, pou nou kapab ede dè moun e ki gen abitid abize, detwi tèt yo nan alkòl. Trè byen. E m panse ke sa kapab ede yo kanmenm a ranmase pye yo. Ok? Donk, premye sa ke nou te genyen nan sijè lan, nou te wè definisyon kisa yon alkolik, kisa ki yon alkolik. N ap bay brèf definisyon an. Brèf definisyon sa a, nou di alkolik lan kisa l ye? Se maladi kwonik karakterize pa yn adiksyon de lalkòl. Trè byen. E yn konsomasyon enkontwole. Sa vle di se sa ki alkolik, se sa ki defini pou Pou alkolik lan. Pou alkolik lan. Ok, pou alkolik lan. Aprè sa nou te wè, nou te wè e alkolism, tou sa, nou te wè definisyon alkolism, nou te wè pratik adiktiv lan, kisa ke l ye. Nou pa bezwen etale sou yo ankò paske nou te bay definisyon yo deja, frè Dubois. Trè byen. E pratik adiktiv lan, nou te wè definisyon li, e nou te wè premye pwen an ki te se izaj senp. Izaj senp, izaj senp lan kisa l ye? Se moun ki konsome, se konsomasyon alkòl la, se konsomasyon okazyonèl. Trè byen. Sa vle di moun nan pa dispoze li chita epi l pran yon kès byè oubyen li pran yon galon etanòl l al bwè. Ok. Donk moun nan bwè l okazyonèlman. Ok, se yon bagay moun nan fè okazyonèlman. Epi dezyèmman, e menm okazyonèl la tou, li gen de konsekans ladan l e a lon tèm. Ok. Ok, menm lè nou pa jwenn konsekans yo a kou tèm, men li gen de konsekans a lon tèm. E nou te wè dezyèm pwen an ki se, ki trè nosif, izaj nosif lan. Nou te wè izaj nosif lan, e nou te bay definisyon tout sa yo, kisa izaj nosif lan ye. Ok. Aprè sa, pou twazyèm, pou twazyèmman, nou te wè, nou te wè kisa, ok, nou te wè kisa izaj nosif lan ye, gen de konsekans ladan l, anndan izaj nosif lan, sa vle di moun ki bwè san rezèv. Ok. Donk nou te wè de konsekans ke l genyen dèyè l. Epi twazyèmman, nou te wè depandans lan. Sa vle di moun nan depann totalman de alkòl la. Li pa ka pase yon jounen, li pa ka pase yon jou pou l pa bwè alkòl la. Se kòmsi se dlo, se yon mal nesesè. Evidamman. E premye pwen ke nou te wè a, se premye pwen ki ramne dezyèm pwen sa yo, frè Dubois. Trè byen. Premye pwen an ki se izaj senp lan. Sa vle di izaj senp lan, ou vini ou bwè l okazyonèlman, ou bwè l okazyonèlman, ou fè yon ti goute. Epi premye ti goute ou fè a mande yon dezyèm goute. Dezyèm goute a mande yon twazyèm goute, jiskaske ou vin rive nan izaj nosif. Epi. E avan w kontinye, pou izaj senp lan, èske lè moun nan pase soti de izaj senp lan a izaj nosif lan, Èske se pa paske moun nan pa gen yon objektif? Oubyen èske se pa paske moun nan pa kab kontwole tèt li tou? Ki pèmèt ke li lèse l sipase pa alkòl la jiskaske li soti de yon grad a yon lòt grad ki pi wo? Bon, izaj senp lan, mèsi frè Dibra. Izaj senp lan, kisa l ye? Moun nan pase la a, li wè yon zanmi ap pran de twa kou epi l pase li menm li pran de twa kou. A, li di, a, sa bon, m fin pran yon kou, m wè sa ban m yon level, donk sa mande pou m pran yon dezyèm kou. Ok, sa mande pou m pran dezyèm kou. Di moman ke moun nan fin pran dezyèm kou an, donk sa mande pou l pran twazyèm kou. Yon twazyèm kou. E jiskaske moun nan vin rive nan izaj nosif la. Nosif la. Ok? Se sa. Kounye a la, kounye a la moun nan oblije gon boutèy lakay li. Li oblije, kounye a, piske zanmi an te konn ba li, Zanmi an te konn ba l goute, li te konn ap goute, li wè l bon pou li. Kounye a, l oblije achte l mete lakay li menm. Ok. Ok? Trè byen. Li oblije achte l mete lakay li. Èske n pa ka di tou, se kòmsi moun sa a vin lèse l pase pa lenfliyans? E, bon, pi devan n ap wè sa. M p ap fin di li lèse l pase pa enfliyans, e pi devan n ap wè sa. Ok, ann avanse. Ann avanse. E, donk, e, izaj nosif lan, izaj nosif lan, li, kòm mwen te di w, li gen konsekans li. Li gen de konsekans ki mache avè l. Ok. Ok? Li gen de konsekans e nou te bay konsekans yo deja nan premye emisyon ke nou, nan premyè emisyon ke nou te genyen. Nou te fè deja. Ok, nou te fè deja, nou te bay konsekans yo deja. Ok, twazyèm pwen an ki se depandans lan, sa vle di moun nan vin depann totalman de alkòl la. Piske moun nan, piske moun nan fon premye rale, li fon premye goute, moun nan fon premye goute, ok, li fon premye goute, donk, dezyèm goute, twazyèm goute a mande fò l achte yon boutèy met lakay li, pou l kontinye konsome l, ebyen, li vin mennen l nan nosif lan, izaj nosif lan, e izaj nosif lan li menm li pral fè apèl ansanm avèk depandans lan. Moun nan vin depann totalman de alkòl la, li pa ka pase yon jou san ke li pa konsome alkòl lan. Trè byen. Donk, n ap pouswiv, frè Dubois. E depandans, depandans lan li menm, li gen konsekans pa l tou. Menm jan ke izaj nosif lan gen konsekans li, ebyen, depandans lan li menm, li genyen konsekans li tou. Nou te bay tout sa yo deja frè Dubois. Se yon brèf rapèl ke n ap fè. Trè byen. Nou te poze yon kesyon, nou te di poukisa yon moun konsome alkòl. E nou te bay diferant rezon ki fè yon moun konsome alkòl. Konsome alkòl. Ok? Nou te bay diferant rezon ki fè yon moun konsome alkòl. Nou te gen yon premye rezon an, ki se pou plezi, moun nan pran l pou yon plezi. Nou te gen dezyèm rezon an, moun nan ap mennen yon vi, vi an en pti pe difisil pou li, li pa ka jere tèt li, li oblije lage kò l ladan l. E gen tan dot rezon ankò ke nou p ap fin bay, enimere tout rezon yo. Gen tan dot rezon ankò ki pèmèt ke moun nan pran alkòl la, e genyen tou, se paske paran moun nan alkolik, paran moun nan abitye bwè alkòl, e lè pou l bwè alkòl la, kisa l fè, li pran swa l pran pitit li, l voye pitit li achte alkòl la, epi pitit la menm sot achte alkòl la, epi li goute, li wè l bon. Li wè l bon. Se kòmsi se yon paran tou ki ap jwe bòlèt, epi li voye pitit li al vann, al achte. Toutafè, frè. Al achte oubyen al vann? Al achte. Ok, l al achte pou, alè, ann di l al jwe pou paran an. Pou paran an. Epi kounye a la, li ka, lè, boul la sòti, boul la sòti, epi li menm, yon dezyèm fwa yo voye l jwe ankò, li di, bon, si boul la te sòti, papa m fè kòb, ebyen mwen menm m oblije jwe tou mwen menm. Kounye a la, lè papa l retounen voye l, Kounye a la li menm l ap tou jwe pou tèt li. Evidamman. E se sa m t ap, e sa k fè m te di w konsa, èske l pa yon kesyon de enfliyans tou? La ou wè, ou wè enfliyans la. Sa vle di piske papa l voye l, la l vin enfliyanse pa sa papa l voye l al fè a pou l fè pou tèt li tou. Evidamman. Li vin yon enfliyans, frè Dubois, ki mache avèk yon volonte tou. Yon volonte, vwala. Trè byen, wi. Ki mache avèk yon volonte. Ann avanse, n ap avanse. N ap avanse, frè Dubois. Ok. N ap avanse. Donk, nou te bay konsekans yo. Ok, nou te bay konsekans yo, nou te bay, byen ke nou pa t bay tip de alkòl yo, ke nou pa t presize tip alkòl ki te genyen yo, men nou te bay kòman ke alkòl la vin sibi fèmantasyon, kòman ke l vin alkòl. Ok, nou te eksplike tout sa yo. Ok, nou te eksplike tout sa yo. E gen de pwen ankò ke nou te enimere lòske nou t ap fè, nou t ap travèse nan zafè kretyen an, èske sèvitè Bondye a kapab yon alkolik, gen de pwen ke nou te travèse ladan yo, donk nou te bay de vèsè biblik, e nou pral retounen ankò nan vèsè biblik sa yo, frè Dubois. Trè byen. Donk pou aprè midi an, pou aprè midi an li menm, pèmèt ke nou bay, nou bay de konsekans ke l genyen sou sante moun k ap konsome alkòl la. De sou sante imèn. Ok. De konsekans sou sante. Sou lavi imèn. Sou lavi imèn, evidaman. Trè byen. Ok. Donk, ankò frè Dubois, nou di ke Mefè alkòl la sou sante imèn nan li gen de konsekans li. Ok. Li gen de konsekans ke l fè. Ok. Alkòl la li fè de, li gen de konsekans fizik ke l fè nan lavi moun nan, de konsekans fizik e li vini avèk de konsekans moral. Ok. Trè byen. E li vini avèk de konsekans, sa yo rele o pwen de vi sante, de konsekans sanitè. Sanitè. Ok? Donk se tout sa a ke alkòl la li pote pou moun k ap abize l de alkòl la frè, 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 frè Dubois. Trè byen. E lè nou di ke gen de konsekans ke li fè nan lavi moun nan, e se, se, e se son de konsekans ki grav. Ok, nou pral enimere yo, pa vre? Vwala, de konsekans ki grav. Non sèlman li fè konsekans, li pote de konsekans nan lavi moun nan k ap konsome l la, men li pote de konsekans de antouraj li yo tou, de moun ki antoure l. Ok. De pitit li, de madanm li, li gen de konsekans ke l fè sou yo. San ke yo pa janm chita pou yo pran le swen pou yo reyalize ki dega ke alkòl la li fè swa nan lavi yo oubyen nan lavi antouraj yo. Antouraj yo, trè byen. Donk, alkòl la, frè Dubois, li gen yon pakou ke l fè nan lavi yon moun. Gon pakou ke l fè nan sante yon moun. Ok. Nou pral wè yo ansanm. Vwala. Premye aksyon ke moun nan poze, se achte alkòl la oubyen chita avèk yon zanmi, pran alkòl la, li bwè l. Ok. Ok? Di moman ke l mete alkòl la nan bouch li, enben alkòl la ki kote l ale, li fè pakou li, li desann nan lestoma moun nan. Trè byen. Ok? Li desann nan lestoma, de lestoma, li desann nan entesten moun nan. Ok? De entesten, li desann nan tib dijestif yo. Ou konprann mwen? Donk, jiskaske rapidman, alkòl la, li vin desann nan san moun nan, li vin gaye nan san moun nan. Trè byen. E lè l gaye nan san moun nan, li vin trè, trè danjre pou moun nan, frè Dubois. Li vin trè danjre pou moun nan. Ok? Gen yon bagay ki rele pik alkolik. Pik alkolemi an, ki sa li ye, frè Dubois? Pik alkolemi an, se konsantrasyon maksimal Trè byen. dalkòl nan san moun nan. Se yon konsantrasyon maksimal ke li ye. Alkòl la konsantre, ok, nan san moun nan. Li konsantre nan san moun nan pandan inèdtan. Aprè inèdtan moun nan fin bwè alkòl la, alkòl la desann, li konsantre nan san moun nan. Ok. Ok? Li konsantre nan san moun nan. E di moman ke sikilasyon san, sikilasyon sangin yo vin ap fèt, sikilasyon sangin yo ap fèt, donk alkòl la li menm li vin ap delye, li vin ap e travèse nan san moun nan, vin gaye nan san moun nan. E se la a li pral koze dè dega, frè Dubois, nan lakay moun nan. Ok? Li pral koze dè dega lakay moun nan. Ou te gon bagay w ap di? Non, e jisteman, e n ap raple e super branche yo ke yo nan emisyon Le Train de L'évangile e ki pase nan radyo e tele Vérité Spirituelle e chak 5 è 7 è. E jodi an e nou gen yon bèl e sijè kote ke nou te gentan fè yon premye emisyon, nou ap fè swit lan e n ap fè swit lan jodi a. E sijè a se èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Donk ou menm ki deja branche k ap swiv, ou k ap prepare kesyon, e w ap just ekri kesyon yo epi nou menm n ap repran kesyon yo pou ou epi w ap jwenn repons kesyon ke ou poze a. Donk se sa, frè Etienne n ap avanse. Donk nou di pik alkolik lan, alkolimi an, kisa li ye? Se konsantrasyon alkòl la nan san moun nan. Ok, di moman ke sikilasyon san an ap fèt, donk alkòl la li menm, li pral gaye nan san moun nan frè Dubois. Donk, lòske lòske san an fin sikile, lòske san an fin sikile, alkòl la, li gaye, li desann nan tout ògàn moun nan. Li desann nan tout ògàn yo. E lòske l desann nan ògàn yo, li gen de konsekans, gen de travay ke l fè nan ògàn moun nan, frè Dubois. Ok? Gen de travay li fè nan ògàn moun nan. Nan sèvo moun nan, gen de travay ke l fè nan sèvo moun nan. Donk, di moman ke alkòl sa a, li fè pakou li, li gaye nan san moun nan. Donk, li vin antre nan sèvo moun nan. Donk, gon deviyasyon ke l vin fè nan sèvo moun nan. Travay ke l fè nan sèvo moun nan, li fè yon deviyasyon nan sèvo moun nan. San dout ou konn wè moun nan konn fin bwè alkòl la, gen de bagay ke l ap di ke w pa ka konprann. Gen de bagay alanvè ke moun nan ap di, ke ou pa ka konprann sa moun nan ap di an. Donk sa k vini nan bouch moun nan, li oblije lage l. Trè byen. L ap pale de lang. Vwala. Li konn di moun nan pale anglè, l ap pale espanyòl. Vwala, vwala, vwala. Donk, alkòl la, li vin fè on, kòmsi m te kapab di w, li vin pote yon domaj nan sèvo moun nan. Trè byen. Li vin rann moun nan pale anpil. Ou konn wè lè moun nan bwè, vwala, lè moun nan bwè, li jwenn avè w la, si w prese ou menm si w pa kouri epi l kenbe w la nan pale, ou pèdi tan. Moun nan tonbe pale, li pale, li pale anpil. Sa vin rann moun nan, alkòl la, li vin rann moun nan pale anpil. E kisa k fè sa? Se paske. Nou ka di alkòl la pèmèt ke moun nan pèdi lisidite l tou. Vwala. Se sa, alavni l ap pèdi lisidite l. W ap wè moun nan ka fè menm pipi, ka fè bezwen sou li. Di moman ke alkòl la fin tonbe nan lestoma moun nan, kisa l fè? Gen de moun ou wè li tèlman abize l de alkòl lan, li fin bwè alkòl lan, li rive yon kote, donk li rive yon kote pou l, pou l, kòmsi m te kapab di pou l rann lestoma l. Ok, pou l rann lestoma l. Donk se sa ke l fè. E lè alkòl la vin gaye nan san moun nan, li vin kòmsi atenn sèvo moun nan, li atenn ògàn moun nan. Donk ou wè moun nan sanse gen tandans, li pale anpil. Li pale anpil. E gen lòt travay ke alkòl lan fè ankò nan lavi moun nan. Li vin pèmèt ke moun nan gen yon decheyans moral lakay li. Moral lakay li, trè byen. Sa vle di, di moman ke moun nan bwè alkòl la, sa pa anyen pou l ap mache nan lari an pou l di betiz. Sa pa anyen pou l repete nenpòt sotiz, sa pa anyen pou l fè nenpòt ki bagay. Paske li dekontwole, alkòl la fè yon travay nan sèvo l, li dekontwole. Tout sa ki parèt, tout sa ki ilegal pou li menm li parèt legal. Ok? Li parèt legal paske alkòl lan li fè yon travay nan sèvo moun nan frè Dibwa. Alkòl lan ankò li kapab koze li kapab koze de pwoblèm vizyèl. Li kapab koze de pwoblèm vizyèl. Donk moun nan dwa ap mache epi li wè yon ti kanal devan l, lè l gade l wè se yon gwo bout toto kanal. E lè w wè moun nan tonbe a se leve li leve pye l twò wo pou l depoze pye l. Donk li vin wè tè a doub pou li. Donk li koze. Moun nan pèdi bon sans li. Vwala, li pèdi bon sans li. Donk li koze de pwoblèm vizyèl nan lavi moun nan. Trè byen. Donk sa vle di gen anpil dega ke l poze, li koze non sèlman nan kò fizik moun nan, nan sèvo moun nan. Donk lè moun nan ta oblije chita pou l reflechi avèk yon bagay ki nòmal, li pa kapab, l ap anpeche l reflechi. Li vin varye. Li vin varye, l ap anpeche l reflechi. Se youn nan rezon, frè Dubois, yon moun ki alkolik, yon moun ki alkolik, se pa tout travay ke yo kite yo aksepte pou moun nan fè. Trè byen. Gen de travay, gen de travay m te kapab di, gen de travay gen de travay entèlektyèl, gen de travay de konsantrasyon. Travay de refleksyon. De refleksyon, mèsi frè Dubois, gen de travay de refleksyon. Donk moun nan vin pa an mezi pou l fè yo. Li pa kapab. Li pa an mezi pou l fè yo. Imajine twa mwen sonje lè lòske. E w ap wè moun sa yo, yo bliye fasil tou. Vwala. Enben se sa. Yo pa janm, yo pa janm, e kòmsi yo te gen dwa te di w yon pawòl kounye a, epi. Se sa m ap di w la. Yo di, e kòmsi yo di w li nan dòmi. Se sa m ap di w la. Lè yo vin nan je klè, yo jisteman bliye sa yo te di w la. Vwala. Sa pral mennen diskisyon, tou sa. Vwala. E mwen sonje mwen te gen, mwen gen yon pwofesè ki te fè e analiz pou mwen an filo. Ki te fè analiz pou mwen. Pwofesè sa l pa janm vini nan sal la frè Dibwa pou l pa sou. Pou l pa sou. Li toujou sou. Misye toujou sou. E lè l vini pou l fè kou a, li pa ka konsantre l pou l fè kou a paske l sou. Trè byen. Ou andwa wè l kòmanse fè kou a epi li pran yon lòt sijè, li pran yon lòt dosye, l ap pale yon lòt bagay epi l tonbe kriye. Ok. Donk, kisa w ka di tou? Vwala, men nan kèl sitiyasyon ke moun nan mete tèt li lòske li debarase yon boutèy, li barase tèt li. Trè byen. Sa vle di li debarase boutèy la epi li anbarase tèt li avè l. Li anbarase tèt li. Donk, jisteman, e frè Etienne, e nan ka sa a, lè w sot di konsa ou te gen yon pwofesè, jisteman, pou l dispanse kou an, Il sifi ke l bwè e alkòl e pafwa tou li konn nwi n. Men nan ka sa a, kisa w ka di nan sans ke lè moun yo konn di e pou yo jisteman, pou yo jisteman fè yon choz kèlkonk avèk efikasite, fòk yo jisteman bwè e fimen. Kisa w ka di nan sans sa a? Se pa efikasite non frè Dubois. Se pa efikasite, li vin fè sèvo a travay plis. Li vin fè sèvo a travay plis. Se sa ke m ap di w lan. Lòske alkòl lan li menm, li tonbe nan san an, li vin gaye nan san an, li atenn ògàn yo, li antre nan ògàn yo, li antre nan sèvo w. Kisa l fè? Li vin pote yon modifikasyon nan sèvo w. Trè byen. E m pa konnen si w konn jwenn sa a le pli souvan e moun nan konn fin bwè alkòl lan, moun nan fin bwè alkòl la, l kòmanse sou e ou wè moun nan ap pale w de bèl pwojè ke l genyen, bèl pwojè, bèl bagay, l ap pale w de bèl pwojè ke l genyen. Donk, sa vle di alkòl lan, li pèmèt moun nan vin kòmsi vin reflechi plis, refleksyon yo vin nan sèvo moun nan avan lè, e sa pèmèt moun nan tou frè Dubois, sa pèmèt ke moun nan tou eta de refleksyon l vin epwize bonè. Ok, ok. Se pa ke, se pa ke si l pa pran kou l pap fè l non. Kou a ke l pran an, li vin fè sèvo a travay plis. Trè byen. An pasan, an pasan n ap salye la fami Dubois k ap jisteman tande emisyon Le train de l'évangile. N ap salye, n ap salye la madam Etienne Fito akonpanye de son fils e k ap tande, gade emisyon Le train de l'évangile. N ap salye PDG Calix Catrick e n ap salye tant d'autres bien-aimés frères et sœurs k ap jisteman tande, gade emisyon Le train de l'évangile. E sijè a se èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Se swit de premye emisyon ki te fèt deja. Avèk nou Etienne Fito an studio pou trete sijè sa avèk nou. N ap avanse frè Etienne? Wi frè Dubois n ap avanse. E answit nou di ke de tout travay ke de tout travay ke alkòl la fin fè nan sèvo a, men yon lòt travay ke alkòl la fè ankò. Alkòl la, frè Dubois, alkòl la, li diminye sansasyon doulourez moun nan. Li diminye sansasyon doulourez moun nan. Donk, lè moun nan gon doulè, lè moun nan gon doulè, e fè ke moun nan abitye bwè alkòl la, li abitye pran alkòl la, donk li vin diminye, bagay la te mèt ap gade, te mèt di pou moun nan, atwòs pou moun nan, donk li diminye sansasyon doulourez moun nan. Eskize frè Etienne, e m panse e n ap pran kesyon kanmenm, pa vre? Men se pa kounye a, pa vre? Non, n ap pran kesyon toutotan ke nou ta jwenn kesyon, li t ap Ah, oubyen, sa vle di sou chak pwen ke nou debat, tankou sou sèvo a, nou. Trè byen. Ebyen, jisteman, mwen gen yon kesyon ki poze pa le PDG aswè a, ki di nou, konbyen byè yon pastè ka bwè, konbyen yon dyak ka bwè, konbyen yon frè ka bwè? Se sa kesyon an. Konbyen byè yon pastè ka bwè, konbyen byè yon dyak ka bwè, konbyen byè yon frè ka bwè? Se sa kesyon an. Mèsi PDG, mèsi. Mèsi pou kesyon an. E PDG a mande konbyen bwè, byè yon pastè, konbyen byè yon dyak ka bwè. Donk, mwen menm kesyon pa m nan, poukisa, a kèl fen, yon pastè, yon dyak, yon frè oblije konsome alkòl? Trè byen. Kesyon pa m nan, poukisa yon dyak, yon pastè, yon frè oblije konsome alkòl? Èske se pou yon pwoblèm? Èske se antanke yon remèd, yon remèd kòm yon remèd ke w bwè l? Ok. Èske se pou yon remèd ke w bwè l? Si se pou yon remèd ke w bwè l, mwen pa gen pwoblèm ke w bwè l pou yon remèd. Ok. Si se yon jan yo di a, mesye yo konn di se kranp ke yo gen nan lestoma, se pwoblèm ke yo gen nan lestoma, yo bwè alkòl, e alkòl pa pase doulè, pa pase, pa retire kranp nan lestoma, okontrè li ogmante kranp nan lestoma. Ok, men an pasan n ap salye frè Adrien Rome ki jisteman apèn rantre nan emisyon an. Sa vle di li pa nesesè ditou oubyen èske li pa nesesè pou yon sèvitè, m p ap di pastè, kèlkeswa tit onorifik ke w te ka genyen ou se sèvitè Bondye. Paske se paske w ap sèvi Bondye, pa vre? Ou mete w ou la o sèvis de Dieu. La ou, kèlkeswa tit onorifik ke w genyen, ou se sèvitè Bondye, pa vre? Ou se sèvitè. Ok. Yon sèvitè, Bondye ka delege w a nenpòt kèl moman pou al fè yon travay. Alèz. Si bouch ou santi tafya, ou pral sou moun yo kote Bondye delege w pou al fè travay la sou moun yo a bouch ou tou santi tafya? Trè byen. E kòm mwen menm an swa, m konn tande ke menm nan lekòl yo aprann ou ke kò a li nesesè yon vè dalkòl. E èske se chak jou, si m pa twonpe m, oubyen m pa raple m si se chak jou. Men kisa w ka di nan sans sa? Èske n kapab fè l? Oubyen, tankou mwen menm, mwen menm k ap pale avè w la, mwen pa konn depi kilè ke mwen mete alkòl nan bouch mwen. Men mwen konn tande ke yo di, e kò a, li nesesite yon vè dalkòl, menm jan lè w leve le maten ou sipoze bwè yon vè dlo, jis pou kapab pèmèt aske lestomak la pi byen fonksyone. Èske ou ka di yon bagay nan sans sa? Kite m di w frè Dubois, kite m di w, sijè lan, li byen defini tèt li. Tande sa sijè lan di. Sijè lan di, èske yon sèvitè Bondye kapab yon alkolik? Alkolik la, kisa l ye? Se yon moun ki pran abitid a chak jou, a chak jou, a chak moman, li pa ka rete san l pa bwè alkòl. Sa vle di, alkòl la vini tankou nou te ka di menm jan dlo. Tankou yon dlo pou li, donk li, kòmsi li leve maten, alkòl, li pral dòmi, alkòl, kòmsi li pase tan l nan bwè alkòl la. Men avèk yon moun, avèk yon moun, swa ki goute alkòl la kòm yon remèd, ki pran l kòm yon remèd, oubyen avèk yon moun ki goute alkòl la swa aksidantèlman, ok, okazyonèlman, vwala frè Dubois, okazyonèlman moun nan goute alkòl lan, donk, m pa ka rele moun sa alkolik. Non. M pa ka rele l alkolik. Menm jan a kesyon PDG an poze a. Donk, yon frè, yon pastè, yon sèvitè ki goute yon alkòl swa pou yon pwoblèm ke l genyen, swa pou yon difikilte ke l genyen, li goute l, ki difikilte ke l genyen, li andwa gon pwoblèm, men pwoblèm ke l genyen an, menm jan m te eksplike nan premye emisyon an, mwen te di ke mwen se yon moun ki te fè atak sinizit. Donk dèfwa lè pou m dòmi, tèt mwen tèlman fè m mal li difisil pou m dòmi, sa ke m fè, mwen nèke pran alkòl lan, mwen mete yon ti sik ladan l. Men se pa anpil pou m sou. M mete yon ti sik ladan l, epi m bwè l, sa w tande a, epi bon, m santi tèt la vin yon ti pe trankil, doulè a trankil, aprè sa mwen dòmi. Trè byen. Men ki diferan pa rapò a yon moun ki bwè l pou plezi. Sa vle di li vin, li rete konsa, li swaf. Li swaf, se yon plezi ke l ye pou li, se yon plezi ke l ye pou li. Poukisa ke w bwè l? Yon bagay kòmsi ki ka koze dè dega nan lavi w, nan sante w. Yon bagay ki ka koze dè dega nan fanmi w. Poukisa ou oblije bòne w pou w ap bwè l chake jou w ap bwè l? Moun sa se kòmsi li vin, alkòl la vin endispansab. Endispansab. Se pa di ke m di yon kretyen pa ka goute alkòl. Se pa di m di yon kretyen pa ka itilize alkòl pou yon bezwen. Trè byen. Men se moun ki pran alkòl la kòm yon dlo. Li parèt lakay ou, si w ofri l yon vè dlo, li di w a monchè, ou pa ka ofri l dlo, ou pa gen, se yon alkòl m santi m ta bwè. Non! E jisteman, frè Etienne, n ap raple, byeneme frè e sè yo ki jisteman anba live la, n ap raple w ke ou nan emisyon Le Train de l'Évangile, w ap swiv e envite nou ki se frè Etienne k ap debat yon bèl sijè ki se èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Se swit de yon premye emisyon ke n te fè e ki pa t jisteman rive avèk fen l. E jisteman, jiska no jou, emisyon an p ap janm ka rive avèk fen l paske emisyon, alò sijè sa a se yon gwo sijè, se yon bèl sijè, se yon laj sijè ke li ye. Nou p ap janm kapab rive avèk fen sijè sa a. Donk, m panse toutotan ke Bondye prete nou lavi, n ap toujou kapab vini pote kèlke pouch pou ou nan avèk sijè sa. Deja nou salye w, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Rete anba live la, pa ale, e ou kapab, si Bondye mete nan lespri ou, nan ou, ou kapab pataje, ou kapab eseye fè sa, pataje pou plis moun posib kapab tande e wè de kisa n ap pale e nan sijè sa. Donk pa bliye ke emisyon sa li pase chak dimanch 5 è pou 7 è. Avèk nou frè Etienne an studio pou trete sijè kèl èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Mèsi e pou m reponn avèk kesyon pou m pote yon ajan de repons pou frè Patrick Calix e kite nou di nou pa di yon sèvitè Bondye pa ka goute alkòl. Nou pa di sa. Men nou di yon sèvitè Bondye pa ka yon alkolik pratikan. Ok? Ou pa ka detwi tèt ou nan alkòl. Sa pral depann de rezon an, frè Calix, sa pral depann de rezon an ki fè ke swa pastè a oubyen dyak la oubyen sèvitè Bondye a, sa pral depann de rezon an ki fè l goute alkòl la. E lè l goute alkòl la, fò l goute l avèk mezi, avèk prekosyon. Trè byen. Paske a nenpòt kèl moman, Bondye ka bezwen sèvis ou. Lè w se sèvitè Bondye, sa vle di ou o sèvis de Dye. Trè byen. Yon moun andwa, yon moun andwa posede pi devan an, epi Bondye vin kote w, Bondye di sèvitè m. Alò lè m di Bondye vin kote w la, se pa an pèsòn ke Bondye ap vin kote w. Trè byen. Se ou ke ki nan pakou an, yo voye chèche, yo di a bon sèvitè gon moun ki posede anba la wi, demon ap fè l rakle anba la, donk yo bezwen èd ou wi. Demon sa ou ta parèt demon sa sou demon sa avèk alkòl la, l ap kouri dèyè w monchè, l ap avili w. Ou konprann? Donk sèvitè Calix sa pral depann de rezon ki fè ke moun nan li goute alkòl la sèvitè. Ok? Epi m pa pral nan kantite alkòl. M pa pral nan kantite alkòl avèk yon sèvitè Bondye, avèk yon dyak epi yon pastè. Ok. Trè byen. Dakò? Donk, n ap avanse. Eskize, antretan, nou gen yon sijesyon. Yon kretyen dwe yon modèl nan tout bagay, pou m pa di, pou m pa di nan yon, pou m pa di yon echantiyon de Jezi. Sa se yon sijesyon de la madam Dubois. Amen. Ok. Amen. E apre frè Nou salye sè Dubois. Frè Calix di konsa, e si m pa bwè, si m pa bwè byè, m pa bwè kleren, m pa m bwè sèlman diven. Yo bay lasèn lan e mwen bwè sa e mwen bwè sa sa menm lè m ap fè yon reyinyon evanjelik sa w panse? E bon, kòm se pa mwen menm ki se ki jisteman e kòman m te ka di sa? Se pa mwen k ap prezante emisyon an, sijè a, donk m ap kite kesyon an pou reponn li. M konprann sa l di a. M konprann sa l di a. Menm lè l pa bwè byè, li pa bwè etanòl, li pa bwè bon kleren an. Wi, sa ki fèt avèk kann nan, kann ki fè l la. Kann ki fè l la, sa k sòti nan peyi nou an. Egzakteman. Li pa bwè l, èske li ka pran diven yo konn bay Sentsèn nan? Trè byen. Premye repons ke m ap bay, premye repons ke m ap bay frè Dubois avèk frè Calix. Frè Calix dabò. Avèk frè Calix. E an nou di premyèman, diven ke yo bay Sentsèn nan, si se pa yon pechadò ki priye sou diven an, si se pa yon pwotestan ki priye sou diven an, diven sa a li transfòme, li se yon lòt diven. Alò la ou di pwotestan. Ou di pwotestan. Donk mwen m soulinye l, donk eksplikasyon. Sa se yon lòt bagay, n a gentan vin tounen. Si n ap fè yon lòt emisyon, n a tounen sou sa. Trè byen, trè byen. Pa gen pwoblèm. Donk m panse ke fidèl oditè yo t ap bezwen konnen e y ap soulinye sa kanmenm pou yo ta kapab poze kesyon sa a, ou di pwotestan, donk se yon bèl bagay, se yon gwo bagay, se yon bagay, donk. Gen 3 mo k ap fè aktyalite, frè Dubois. Pwotestan, kretyen, disip. Disip, trè byen. 3 mo. Bon, se yon lòt emisyon. Se yon lòt emisyon. Se yon lòt emisyon. Ann avanse. Se yon lòt emisyon. Ann avanse. Ok. Donk, nou di ke diven an, di moman ke diven an li konsakre pou Sentsèn, ebyen, menm jan ke sèvitè, gon sèvitè ki te di sa, nou te, sèvitè a t ap, nou t ap fè yon sèvis de Sentsèn, sèvitè a te ap pale. Li te di, di moman ke l ale nan, swa nan makèt la oubyen kote al achte diven an, di moman ke se a lide pou sèvis de Sentsèn, pou l reponn avèk yon egzijans ke Letènèl bay, enben Bondye deja sele diven sa a. Bondye deja beni diven an. Donk se pa pou debòch ke l pral pran l. Trè byen, trè byen. Ok, sa se premye kesyon, sa se premye repons mwen. Premye volè. Nan repons. Nan repons. Ok? Donk, dezyèm volè a, an nou di, yon moun k ap fè reyinyon evanjelik, poukisa se yon alkòl ki oblije sou tab la pou nou bwè? Trè byen. Èske se nan yon festen ke nou ye? Poukisa l pa yon ji? Poukisa l pa yon ji? Vwala, frè Dubois. Poukisa l pa yon ji? Poukisa l pa yon bwason, kòmsi bwason ki se dlo? Ou konprann? Poukisa l pa dlo? Poukisa ke se diven nou oblije achte Pandansetan. Pandan n ap fè reyinyon an pou nou bwè? Pandansetan, e lè w gade nan tout reyinyon ki konn ap fèt, m te ka di ofisyèl, de lòt mesye ki pa kòmsi kretyen oubyen disip Kris. Donk w ap toujou wè sou tab la, kisa k genyen aprè mikwo a, aprè konpitè ke yo genyen an, se yon vè dlo oubyen yon bidon dlo. Poukisa nou menm nou se kretyen, n ap diskite reyinyon evanjelik, evanjelik, nou oblije genyen sa ki rele alkòl? Brigandaj nèg yo ap fè. Mezanmi, konprann byen nyans lan wi. Brigandaj li ye, frè Dubois. M kapab di frè Calix se yon brigandaj li ye. E si frè, e m ap di pdg a sa, antanke pdg nou ke nou apresye anpil, si pdg a ta rive nan yon reyinyon, li jwenn se sa ke yon nèg fè, reyinyon sèvis de Dye, se sa ke yon nèg fè, achte diven pandan ke y ap fè reyinyon pou nèg bwè anndan, E ki se pa sèvis Sentsèn. Ou pa sipoze rete la, la pa plas ou. Se pa sèvis Sentsèn ki genyen. E pa sèvis Sentsèn ki genyen. Ou konprann? E pa sèvis Sentsèn ki genyen. Lè fini poukisa ou oblije esklav antanke kretyen ou oblije esklav yon diven w ap bwè diven chak tan? Poukisa ou bwè l? Pou ki rezon? Pou ki rezon ou bwè l? Pou ki rezon? Trè byen. Èske sa ke w bezwen nan kò a Letènèl pa ba ou l? Èske Letènèl pa pran swen w a chake jou? Kisa ke w bezwen, kisa ke w ap chèche nan alkòl la, kisa ke w ap chèche nan diven an, ou pa jwenn li lakay Bondye? Donk mwen pa, nan lè zafè de Dye, pa gen afè de nèg gen opinyon pèsonèl. Pa gen afè opinyon pèsonèl. Levanjil la, m toujou di sa, levanjil la se yon wout dwat ke l ye. Pa gen moun k ap fè chemen kwochi, pa gen moun k ap fè agoch, pa gen moun k ap fè adwat. Se yon wout dwat ke l ye. Ok? Donk, mwen pa konnen si pdg a satisfè, si l pa satisfè, l a fè nou pa de sa. La fè nou sin, la fè nou pa de sa. Wi, la fè nou pa de sa. Senyè, yon bagay nèf o nan lavi mwen, yon bagay nèf. Alors, si vous me rejoignez à peine, vous êtes à l'émission Le Train de l'Évangile, passée sur la radio Télé Vérité Spirituelle. Oui. Nous avons comme invité ce soir frère Étienne Fito. Question pour traiter yon sijè ki gen pou tit, Èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Alò la, pdg a di, mwen avèk ou, mwen avèk ou, sa vle di li aksepte de tou sa ke ou di yo, frè. Ebyen, n ap avanse, frè Etienne, avèk sijè a. Wi, frè Dubois, e answit pou nou kapab kontinye, frè Dubois, gen yon lòt travay ke diven an fè ankò, e alkòl la fè ankò nan lavi moun k ap bwè l la. Gon travay ke l fè nan kè moun nan. Nan kardiyovaskilè moun nan. Trè byen. Ok? Li ogmante rit kadyak moun nan. Lè w konsome alkòl la twòp. Trè byen. Li ogmante rit kadyak moun nan. E li pèmèt moun nan, li pèmèt moun nan kòmsi vin ipètandi. Trè byen. Donk, sa vle di, alkòl lan, vrèman, kòmsi li koze plis dega nan lavi moun nan ke byenfè. Trè byen. Èske, yon, èske jisteman, ou kont lè lòske yon moun fè pyè nan ren, ou konn maladi sa, pa vre? E yo konn voye moun sa al bwè alkòl. Alò, presizeman, n te ka di, bon, m pa menm bezwen presize ki alkòl dirèkteman, men yo konn voye moun sa al bwè alkòl epi anpil dlo. Ki sijesyon w sou sa? Mwen plis tande dlo a, frè Dubois, mwen m pa ko vrèman tande afè alkòl pou al bwè alkòl pou pyè nan ren. E mwen temwen de papa m. Papa m te gen pwoblèm nan irinè li. Ok. Sa vle di li pa t ka irine byen. Sa vle di papa w te gen pwoblèm pwostat, pwostatik. Trè byen. E lè l al lopital, yo te voye, yo pa t voye l al bwè byè, alò, alkòl chak jou non. Se pa chak jou oubyen plizyè fwa nan jounen an non. Men yo te di l li kab konsome yon byè, swa pa 2 jou, m pa raple m, donk yon bagay konsa. Epi yo te di pou l bwè dlo souvan souvan nan jounen an. Pandansetan, si moun nan gen pwoblèm pwostat, alkòl la se yon danje ke l ye pou li, daprè rechèch nou fè. Alò, byen, se te pwostat plis pyè nan ren, se yon bagay konsa. Pyè nan ren an. Alkòl la se yon danje ke l ye pou li, si moun nan fè. Ou konnen kisa ki pyè nan ren, pa vre? Donk se te 2 maladi sa yo ke l te fè. Lè pou l pipi, li pa t ka pipi byen menm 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 menm. Sa vle di fòk li redi anpil, e pandan l ap redi an, e pandan l ap redi an ki pral tou ba l, ki pral tou fè l ale alasèl. Ok? Donk se te pwoblèm sa ke l te genyen. Sa w ka di nan sa, donk, e pa sèlman li menm, gen plizyè lòt moun tou yo konn voye al fè yon tèl choz kòmsa. Pou pyè nan ren, mwen pa konnen pou afè alkòl la, frè Dubois, men pou afè pwostat la, alkòl la se yon danje ke li ye. Daprè rechèch ke nou fè, alkòl la se yon danje ke li ye pou afè pwostat moun nan. Trè byen. Ok? Donk pou pyè nan ren lan li menm, mwen pa konn afè alkòl la, mwen pa ko tande afè alkòl la, men se plis dlo yo konn voye moun nan al bwè oubyen moun nan manje kann, bagay sa yo, sitou pou pwostat la, moun nan manje kann anana anpil, konsome kann anana anpil, donk sa p ede l pou pyè nan ren epi pou pwostat lan. Trè byen. Antretan n ap salye. Donk mwen pa konnen afè alkòl lan. Antretan n ap salye frè Andris Pierre Louis ki deja anba live la e k ap swiv nou. N ap avanse. Mezanmi kite m salye moun sa yo. Frè Lubin, m ap salye frè Lubin e m ap salye frè Junior Petit Frère, m ap salye frè Andris e mesye m salye nou dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus. Trè byen. E frè m yo k ap koute m an Ayiti depi Ayiti e mwen salye nou e mwen swete ke Bondye beni nou. Frè mwen pa lafwa yo. Ok, mwen salye tout moun, mwen salye tout moun, e m salye ou frè Junior, petit frè akonpanye de fanmi w. Mwen salye frè Lubin osi. Mwen salye chak grenn moun ki prete atansyon yo pou yo rete anba live lan, pou yo kapab jisteman e aprann e de sijè a. E si w gen kesyon tou pandan n ap diskite la, ou kapab jisteman e poze kesyon e l ap bon pou ou, l ap bon pou nou. Donk l ap pèmèt ke nou vini fè emisyon an pi laj. Alò sijè a, l ap pèmèt ke nou trete l pi laj toujou lè w poze kesyon, lè w patisipe, e lè sa a w ap plis antre nan sa ki ap diskite yo. M pa konnen si frè Brignol ap swiv emisyon an. Mwen salye frè Brignol trè fò. Mwen salye w sèvitè. Trè byen. Mwen osi, frè Brignol, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. N ap avanse, frè Etienne? Wi, frè Duba, n ap avanse. E nou di ke alkòl la, alkòl la li bay pwoblèm kadyovaskilè. Trè byen. Li ogmante rit kadyak moun nan. Ok? Donk, tansyon moun nan, tansyon ateryèl moun nan, li ogmante sa, li monte sa anpil. Donk, moun k ap bwè yo, mezanmi, fò nou fè trè atansyon. Fò nou fè trè atansyon. Donk, li fè dega, li fè dega non sèlman nan kè moun nan, li fè dega nan sèvo moun nan, li fè dega nan kè moun nan, e nan ògàn moun nan tou l fè dega. Donk, n ap avanse, frè Dubois, nan efè alkòl la. Donk, alkòl la, li gen yon lòt efè ankò ke l fè sou fwa moun nan. Ok. Ok? Alkòl la gen yon efè ke l fè sou fwa moun nan, li degrade, li degrade fwa moun nan. Ok. Li degrade fwa moun nan. Donk, di moman ke alkòl la kòmanse degrade fwa moun nan, donk, moun nan vin gen pwoblèm ke yo rele epatit. Li vin gen pwoblèm epatit. Trè byen. Tou sa. Ou konprann? Donk, se la ke m di w alkòl la li fè plis dega. Li fè plis mal ke byen. Vwala, li fè plis mal ke byen nan lavi yon moun. Donk, nou pral wè pi devan, frè Dubois, non sèlman li fè dega nan kò moun nan pèsonèlman k ap konsome alkòl la, men antouraj moun nan tou peye konsekans lan. Li fè dega nan fanmi, li kraze fanmi, li kraze fwaye, paske moun k ap bwè alkòl la, frè Dubois, vire tounen l ap bwè alkòl la. Lè l bwè alkòl la, kisa alkòl la fè? Sitou moun ki konsome etanòl yo. Ki konsome sa nou rele kleren lakay lan. Lè moun nan konsome l, frè Dubois, gon ekip papiy ki nan lang moun nan ki pèmèt ke moun nan pran gou lòske w ap manje. Lè moun nan ap manje, se li ki pèmèt moun nan pran gou manje a, èske manje a gou oubyen èske manje a pa gou. Tou sa. Donk, di moman ke moun nan kòmanse bwè alkòl lan, frè Dubois, donk, kleren an, alkòl la, li vin detwi papiy sa yo. Li detwi papiy sa yo. Donk, lòske moun nan ap manje, si manje a pa sizonnen avèk piman, donk li pa ka pran gou manje a. Li pa ka pran gou manje a, trè byen. Fò manje a pran anpil piman, donk pou l kapab pran gou manje a. E lè konsa, madanm moun nan konn fè manje kite pou li, li konn ap manje manje a, li gen pwoblèm avèk madanm nan paske l di manje a pa gou, tandiske se li k pa ka pran gou manje a. Se li k pa ka pran gou a. Se li k pa ka pran gou manje a nan bouch li. Tandiske l di se madanm nan ki pa konn fè manje, manje a pa bon, l ap mimire, manje a pa bon, manje a pa bon. Tandiske pwoblèm nan, se papiy yo ki detwi nan lang moun nan, donk moun nan vin pa ka pran gou manje, li koze dega. Sa konn bay gwo diskisyon nan fanmi. Gwo diskisyon nan fanmi. Gwo diskisyon nan fanmi. E gen dèfwa tou, gen dèfwa tou, lè mari a ki se alkolik, li nan lari, madanm nan santi l pi byen. Alèz. Plis alèz. E sa k pa ta sipoze fèt, frè Dubois, mari w oubyen madanm ou, ou nan kay ou, si madanm ou pa la oubyen mari w pa la, fò w ap tann ke kilè madanm ou a vini oubyen kilè mari w a vini. Trè byen. Donk, ou santi ke li pi byen pou madanm nan, li pi bon pou madanm nan, di moman ke mesye a pase plis tan nan lari, paske lè l antre anndan avèk tafya nan tèt li, se dega l vin fè. Li fè dega nan fanmi, li twomatize timoun yo. Paske aksyon an, efè alkòl la ki nan tèt ou a, gon seri de reyaksyon li pèmèt ke moun nan vin fè, e timoun yo peye konsekans lan. Timoun yo vin ap viv nan strès, timoun yo vin ap viv dan la pè. Donk, vin manke konsantrasyon nan fanmi an. Pa gen konsantrasyon. E di moman ke pa gen konsantrasyon nan fanmi an, pa gen chita pale, toujou gen hing hang, toujou gen pwoblèm anndan fanmi an, frè Dubois. Donk sa vle di, fanmi an ka kraze. Pa bliye ke nou pa nan fanmi la, nou pa nan dosye fanmi. Nou pa nan fanmi. Nou pa nan fanmi, donk. Se yon lòt emisyon. Se yon lòt emisyon. Donk nou fè yon pase brèf pou nou moutre w ke ki dega ke alkòl la ka fè nan sen fanmi yo. Trè byen. Ok? Nan sen fanmi yo. E pa bliye, m te pran egzanp avan, m te ba w egzanp, m te di w gen yon moun ke m konnen, gen yon moun ke m konnen, papa l te alkolik. Donk, chak tan papa ap antre nan kay la, misye se kache l al kache. Li pa ka rete nan kay la. Paske l konnen ke lè papa vini, se dega papa pral fè pou pa l gen pwoblèm ansanm avèk li, se dega ke l pral fè nan kay la. Donk, li koze anpil. Nan sans sa, frè Etienne, yon moun ki alkolik, nou ka di an majè pati ke l pa renmen tèt li. Sa k fè m ka di an majè pati ke l pa renmen tèt li, apa de tout efè sa yo ke w sot ap enimere ke alkòl la li kapab komèt lakay yon moun ki alkolik oubyen yon moun k ap konsome alkòl. Donk, sa k fè mwen menm m ka di moun nan an majè pati li pa renmen tèt li, se paske lè moun nan finalman fin bwè alkòl la, li pèdi tèt li, li pèdi lisidite l, donk li pa konnen ki kote l prale. Donk vòlè ka kwaze avè l nan lari, li tiye l. Machin ka kraze l, li ka woule nan falèz, li ka tonbe nan twou ego. Men se sa m ap di w, se tout konsekans sa yo. E sa vle di, ansanm de konsekans sa yo vin pèmèt aske ou menm ou wè ke ou vin fè etid ke moun k ap konsome alkòl la, ki vin alkolik lan, ki vin depan de alkòl la, ebyen la ou ka di an majè pati ke moun sa li pa renmen tèt li. Vwala. Sa vle di, yon likid ki nan yon boutèy ki fèmante, donk li koute moun nan lavi. Ok. Li koute moun nan lavi. Donk moun nan andwa ap travay, se, moun nan andwa ap travay, nan travay li, li fè aksidan. Li andwa ap kondwi machin, li fè aksidan. Li fè aksidan. E sa rive deja. Sa rive deja. Se youn nan rezon ki fè ke w wè travay yo, m p ap di majorite travay yo, m ann di travay yo, si nèg la pa bwè kleren an kachèt, travay la pa sipòte pou yon nèg antre nan travay li tou sou. Trè byen. Menm pou fimen. Se youn nan rezon kote w wè nou ye la, lè nèg yo sou, yo oblije pèdi jou lendi yo paske yo fè tout wikenn nan y ap bwè tafya. Trè byen. Epi lè lendi a rive pou y al travay, pou y al pontche nan travay la, epi yo rive yo pa ka al travay, yo toujou sou, yo dòmi sou, yo leve sou. Anpil, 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 kòm m te ka di, dwenya, oubyen m te ka di dwenyo travay yo, e yo souvan pa peye nan fen wikenn nan, alò oubyen m te ka di nan fen mwa, yo souvan pa peye vandredi. Vwala. Yo gen anpil travay ki konn chwazi jisteman pa peye lendi pito. Poukisa? Paske pèp la ki tèlman depann de alkòl, lè yo peye le vandredi, yo konn souvan pèdi jou lendi an nan travay. Wi. Wi. N ap avanse. Donk, se sa. Donk, se youn nan rezon ki fè ke travay yo enpoze moun yo pou yo pa rantre avèk alkòl nan travay yo. Trè byen. E li ka koze plizyè dega. E pa bliye m te di w, alkòl li kapab koze dega ant zanmi e zanmi. Li kapab koze pwoblèm. Donk li kapab koze pwoblèm. Donk se youn nan rezon ke pou nou pran anpil prekosyon, menm lè ke w se te kretyen, menm lè ke ou se te kretyen, menm lè ke ou pa t kretyen, fò w kontwole alkòl ou. Fò w kontwole alkòl ou. Paske l ap koze dega ni nan sante w, l ap koze dega ni nan fanmi w, l ap koze dega ni nan antouraj ou, e menm nan vi pwofesyonèl ou, alkòl la l ap koze dega. Trè byen. Donk m pa konnen si w gen kèk sijesyon, frè Dubois. Non, antretan, sèlman nou t ap di w ke n ap salye yon animatè ki se animatè ERSIAC ki jisteman ap swiv emisyon an. Donk, animatè pa m, m pa konnen si m byen di non an. M pa konnen si m byen di non an, se ERSIAC, se yon bagay konsa. Donk, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa, mon frè. Ke Bondye beni w. E n ap raple w ke nou gen yon sijè ki ap debat la, ki se, èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? E se byen swit de yon premye emisyon ke n te fè deja. E paske sijè a se yon sijè ki trè laj, trè gran, trè anpil, m te ka di l konsa. Donk, nou oblije wè kòman n ka pran plizyè dimanch, oubyen plizyè emisyon pou nou kapab jisteman pataje sijè sa a ansanm avèk pèp Bondye a. Ebyen, si w gen yon kesyon otravè de sijè a, ou kapab poze, epi nou menm n ap vini avèk eklèsisman oubyen n ap fè eklèsisman yo ansanm. Ebyen, pou n ale pli lwen, n ap di w ke envite a, si toutfwa ou, alò byen si ke ou apèn monte anba live la, envite a se byen frè Etienne Fito e ki envite nou e apremidi an oubyen aswè a nan emisyon Le Train de l'Evangile, mes frères et sœurs. N ap avanse frè Etienne? Wi frè Dubois, wi frè Dubois paske lè la ap avanse. E wi pou nou kapab avanse frè Dubois, donk pa rapò a tout domaj sa yo alkòl la koze nan lavi yon moun, donk nou di ke èske yon sèvitè Bondye vrèman kapab yon alkolik? N ap pral gade sa ansanm. Nou pral gade sa ansanm, n ap avanse. N ap avanse. Èske yon sèvitè Bondye vrèman kapab yon alkolik? Donk, an nou ale ansanm avèk mwen, frè Dubois, paske mwen, sijè sa yo, lè n ap debat yo, nou toujou vini avèk de vèsè biblik. Donk, nou prale ansanm avèk mwen nan, se nan Oze, chapitre 4. Oze chapitre 4, le verset 11. Trè byen. E antretan, e ou menm ki jisteman anvi patisipe nan emisyon an, ou kapab rele nan 97, ok, 97 98 48 30, ok, se 97 98 48 30. Yon fwa ke ou ta anvi patisipe nan emisyon an aswè a. Ok, frè Dubois. Donk, se Oze, Oze chapitre 4, le verset 11. Kisa li di? Li di, li di ke la prostitution, le vin, le moût font perdre le sang. Ok? La prostitution, le vin et le moût font perdre le sens. Trè byen. Ou tande? La prostitution, le vin font perdre le sens. Donk, ann nou avanse ansanm avèk mwen, se nan Pwovèb, kote ke ou te kòmanse ansanm avèk emisyon an. Emisyon an, premye vèsè kote li. Pwovèb 20. Pwovèb 20 ki se vèsè premye. Li di, Le vin est moqueur. Les boissons fortes sont tumultueuses. Quiconque en fait excès n'est pas sage. Trè byen. Ou wè lè w bwè ven, lè w bwè li, lè w fè eksè, ou bwè l avèk vorasite, ou bwè l avèk eksè, li vin rann ou pa saj paske ou vin sou, ou pèdi kontwòl ou. Pèdi kontwòl ou, ou ka fè nenpòt ki bagay. Ou ka fè nenpòt ki pawòl avèk bouch ou. Ou ka fè, ou ka di nenpòt bagay avèk bouch ou. E se pa san rezon lè yo di w l'excès en tout nuit. Sa vle di, di moman ou ap fè eksè, li nwi w. Pou n ale pi lwen, menm, ou souvan tande yo di w ke solèy la, lè l fèk pral leve, oubyen pandan l ap parèt, donk li genyen vitamin ladan, pa vre? Men, w al ladan, w al pran vitamin nan. W al pran vitamin nan. Men, lè w kite l twò cho pandan w ladan, Gon lòt efè, li fè yon lòt efè. Pandan se tan w ap chèche bonte a, ebyen konsa tou, ou jwenn sa ki pa bon an tou. Ou konprann? Donk, se sa k fè li di, l'excès en tout nuit. Se vre ke nou pa vin preche la pou n di, oubyen nou pa vin medite, preche w, oubyen egzòte w jisteman pou pa bwè alkòl. Se pa sa n ap di. Ou ka bwè alkòl la pa de sikonstans, okazyonèlman, oubyen si toutfwa ou malad, gen yon, m te ka di, yon egzijans pou bwè l, ou kapab bwè l. Men lè lòske ou kite ou pase pa lèzevènman, ou depase pa lèzevènman, ou enfliyanse, kounye a alkòl la li vini yon mal nesesè pou ou, li vin endispansab nan lavi ou, donk lè sa a ou vin yon alkolik, ebyen lè sa a n ap voye w dirèkteman nan Pwovèb 20, le vèsè 21, e w ap wè sa li di, alò vèsè premye, e lè sa a w ap wè kisa li di, donk lè sa a ou menm w a va fè kòmantè a ou menm. E menm oze di w sa, oze di w di moman ke ou bwè alkòl lan, di moman ke ou kòmsi ou bwè alkòl lan avèk eksè, li rann ou pa saj, ou vin pa saj. E yon kretyen ou dwe saj, ou dwe yon moun ki saj. Ou dwe saj. Ou konprann? Donk, vwala rezon, sa se youn nan rezon ki fè ke yon kretyen pa ka alkolik. Trè byen. Se youn nan pi bon rezon an. Paske lè w saj, li pèmèt ke w aprann. Lè w saj, li pèmèt ke ou trete moun tankou moun. Ou pa dezòdone. Trè byen. E di moman ke ou vin, di moman ke w ap fè izaj de alkòl lan, ou bwè l anpil, ou vin varye, mon frè. Pawòl ou varye. Trè byen. Ou vin varye. Ou konprann? Donk, n ap pouswiv, se nan Ezayi chapitre 5. Le vèsè 8. Ezayi chapitre 5, non, le vèsè 22. Alò, ok. Esaïe chapitre 5, le verset 22. Il dit, malheur à ceux qui ont de la bravoure pour boire du vin. et de la vaillance pour mêler des liqueurs fortes. Ou tande? Li di, Malheur à ceux qui ont de la bravoure pour boire du vin et de la vaillance pour mêler des liqueurs fortes. Kesyon poze, èske yon kretyen ka yon alkolik? Ka yon alkolik. Donk, si nou ale pi devan ankò, n ap rive pi devan ankò, frè Dubois, gen plizyè rezon ankò ki fè ke yon kretyen ou pa ka alkolik. E Efezyen chapitre 5 kote ke apotre Pòl nan Efezyen, apotre Pòl ap egzòte sèvitè la. Ann al avèk mwen nan Efezyen chapitre 5, Efezyen chapitre 5, le vèsè 18. Li di. Chapitre 5, le verset 18, li di, Ne vous enivrez pas de vin, c'est de la, c'est de la débauche. Soyez au contraire remplis de l'Esprit. De l'Esprit. Très bien. La, kisa, kisa w an dedwi la frè sèvitè? Èske yon sèvitè Bondye kapab yon alkolik? Ditou pa. Non. Ditou pa. E gen de, gen de vèsè ankò ki pèmèt ke nou konprann ke lòske yon moun ou se sèvitè Bondye ou alkolik, Yo pap pran w oserye, pèsòn moun pap pran w oserye. Ou pa ka, pa sèlman, mwen menm m prale pi lwen, ou pap, non sèlman yo pap pran w oserye, ou pa, ou pap ka nòmalman evanjelize tou. Evanjelize. Kòman ou pral fè evanjelize yon moun ki ap bwè alkòl? Vwala. E si w bwè alkòl, ou ka fimen. Si w fimen, ou ka jwe bòlèt. Men m pa kache di w sa, m pap kache di w sa, nan Chili, nou wè ke tout nèg di se sèvitè Bondye yo ye, yo alkolik, gen anpil nèg ki alkolik. Antanke sèvitè Bondye, nou pa ka ipokrit. Nou pap fè pèsonalite, nou pap voye wòch, nou pap fè, nou pap fè pwente di dwa sou pèsòn moun. Paske nou pa vini jisteman pou nou. Men ou pa ka sèvitè Bondye pou ap abize w de alkòl, ou pa ka rete pou pa bwè alkòl. Li pa lojik. Kòman ou pral fè di yon moun ke kite bwè alkòl? Nan maten ou fin bwè alkòl, nan aprè midi, epi mikwo nan men ou sou chè de Letènèl ou pral preche levanjil. Lè sa a ou konnen. Kisa ou pral di? Pawòl tafya ou pral bay? Lè sa a ou konnen, ou pap sèvi Bondye an espri e an verite. Vwala. Ou pap kapab sèvi Bondye an espri e an verite. Non frè Dubois, fò ke nou pa ipokrizi, il fò ke levanjil la preche. On nèg ou pa ka di m se kretyen ke w ye, pou w ap abize, ou pase tan w ap bwè alkòl. Bon, poukisa w bwè alkòl? Kisa alkòl la fè pou ou? Poukisa w bwè l? Pou ki rezon ke w bwè l? Kisa ke l pote pou ou? Èske se alkòl la ki ba w le Sentespri? Èske se alkòl la ki pèmèt ou konprann la parole de Dieu? Poukisa w bwè l? Se pa afè de opinyon pèsonèl non, mwen pa, afè de Dieu pa gen afè opinyon pèsonèl ladan l. L'affaire de Dieu rete afè de Dieu. Trè byen, trè byen. Opinyon pèsonèl, mwen pa pral antre nan fanmi w pou m di nenpòt bagay, pou m fè nenpòt bagay. Trè byen. Se sa. Ou konprann? Donk, men si n ap fè levanjil, nou ansanm n ap fè levanjil. Anfèt, gen de bagay ke Bondye. Mesye yo konn menm ap di ke premye mirak Bondye te fè. Pawòl sa nou, antanke moun k ap, ki gen la parole de Dieu nan men nou frè, frè Dubois. Premye mirak Jezi te fè, se te fè dlo tounen diven. Pawòl sa a, antanke kretyen ki gen Bib nan men nou, ki pa ki pa ni ki pa ni yon pwotestan e nou se disip Kris e disip Kris la li vin fè de nou kretyen. Trè byen. Ou konprann li vin fè de nou kretyen donk nou pa ka repete pawòl sa yo. Non. Nou pa ka repete pawòl a fè de Jezikri premye mirak li te fè se alkòl li te fè. Non. Nou pa ka repete pawòl sa yo. Donk se sa la parole de Dieu di. An nou wè, an nou avanse frè, frè, frè Dubois. Le jour de la Pentecôte. An ale nan, nan Ak chapitre 2, vèsè premye jisko vèsè 15. Nou pap gentan li tout vèsè sa yo. Donk n ap voye moun yo, yo menm yo kapab fè Yo menm yo kapab fè lekti lan. Nan Ak chapitre 2. N ap di yo tou, yo kapab non sèlman fè lekti an, e pa fè l yon sèl fwa. fè lekti an plizyè fwa. Vwala. Jis pou ka jisteman pèse de sa k ap di. Fè l, mande Bondye pou l ba w disèneman pou w kapab konprann li, paske se Bondye sèlman ki kapab ba w disèneman. Se pa filozofi ki pral ba w disèneman. Trè byen. Paske gen anpil moun, frè Etienne, e pou m di w sa klèman, gen anpil moun, piske yo trè entèlektyèl, yo, non sèlman yo fè sa pou tèt yo, yo endui lòt moun an erè. Vwala. Sa vle di kisa? Yo li vèsè a, yo kòmante l nan sans pa yo, e yo fè w kwè l tou nan sans pa yo. Se sa a ke n ap di, legliz de nos jours, legliz pa fè travay la. Legliz fè moun yo rasanble pou y ap di beni swa Letènèl. Yo fè moun yo, yo fè moun yo rasanble pou y ap aprann mete priyè nan bouch moun yo, aprann moun yo priyè, fè yo leve men yo anlè, di Letènèl pral delivre yo pi devan. Se sa ke yo fè moun yo aprann, men yo refize chita fè etid de dekouvèt ansanm avèk moun yo. Y ap fè yo aprann pa kè de vèsè. Vwala, paske se etid de dekouvèt ki pral pèmèt moun yo konprann la pawòl de Dye. Trè byen. Trè byen. Kote de twa, kote de twa moun chita, n ap li la pawòl de Dye, n ap dekouvri de faz kache. De faz kache ki nan la pawòl. Nan la pawòl de Dye. Lè sa a ou pral dekouvri dirèkteman, egzakteman, kisa ki di nan tèl pawòl, nan tèl vèsè, nan tèl fraz. Ou konprann? Se sa l ye, se nòmal. Motamo, jan yo di l lan, Se nòmal. ou pral konprann. Ou menm, an ou menm, wi, ou pral konprann. Lè sa, se pa moun ki pral di w, ki pral di w men sa, men sa, men sa. Se ou k pral dekouvri sa la pawòl de Dye di. Bon, moun yo pral di m ale twò lwen, frè Dubois. Moun yo pral di m ale twò lwen. Moun yo pa ta sipoze al legliz pou y al priye Bondye. Trè byen. Sèlman. Yo pa ta sipoze al legliz sèlman pou y al priye Bondye. Yo leve dimanch maten, yo pran Bib la mete anba bra yo, yo di yo pral legliz, yo pral priye Bondye. Yo kontante yo de sa sèlman. Ou sipoze ale legliz la, lè w rive legliz la, ou jwenn fòmasyon pou nanm ou, ou jwenn konesans de la parole de Dieu, epi ou jwenn fòmasyon tou pou fanmi w. Trè byen, trè byen. E jisteman, frè Etienne, li fè 6 è, 6 è 35 bòn minit nan tout kwen radyo Télé Vérité Spirituelle. N ap raple, n ap raple, byeneme frè e sè yo, ke nou gen yon sijè ki ap kontinye debat, ki se, èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Ebyen, frè Etienne, n ap avanse. N ap avanse. Paske lè ap avanse, nou pa ka An nou kontinye. Donk, nan Ak chapitre 2, le vèsè premye, jisko vèsè 15, frè Dubois, e Labib eksplike nou, pandan mesye yo, le jou de la Pannkot, mesye yo reyini pou yo regle lèzafè de Dye, yo reyini pou yo regle lèzafè de Dye, epi pandansetan, Lesentespri desann sou mesye yo. Pandan Lesentespri desann sou mesye yo, e Labib di nou te gen diferant nasyon ki te la. E mesye yo ap pale an dotre lang, e chak nasyon tande sa k ap di a nan pwòp lang yo, yo pale nan pwòp lang yo. Yo tande, epi pandan ke yo tande y ap di sa, te gon ekip mokè ki te la, yo di, A, mesye sa yo se kleren yo bwè ki fè yo sou, ki fè y ap pale konsa, se kleren yo bwè. Sa vle di pou m montre w konsekans kleren an, gen anpil moun ki konnen tafya, konsekans tafya. Gen anpil moun ki konnen konsekans tafya. E fè ke mesye yo ap pale an dotre lang, chak moun tande l nan lang pa yo, nan pwòp lang yo. Ebyen yo menm yo pa wè sa pou yo di, yo di se kleren mesye yo bwè. Sa vle di sa mesye yo ap di a pa gen valè e fè ke yo bwè kleren. Konprann sa m ap di w la wi. E fè ke yo bwè kleren, sa y ap di a pa gen valè. Sa fè m konprann, ou pa ka yon sèvitè Bondye pou w ap bwè kleren. Pa gen pèsòn moun k ap ba w valè. Pa gen pèsòn moun k ap pran w an konsiderasyon lè w ap pale. Mwen menm frè Etienne, e m ap kontinye pou m di, ou wè lè w se sèvitè Bondye w ap bwè kleren, se kòmsi ou se sèvitè Bondye w ap kontinye kouche pitit Bondye yo, oubyen pitit moun yo. E dezyèmman, m te ka di se kòmsi w sèvitè Bondye, ou kontinye jisteman ap jwe bòlèt, w ap fè yon seri de bagay ki sal, ki an dezakò avèk Dye, avèk la parole de Dieu. Se kòmsi ou se sèvitè Bondye, epi ou kontinye pral kay bòkò. La a, lè lòske yon moun genyen ki gen yon movèz espri k pran l nan mitan legliz lan, ou menm lè sa a ou an chalpent, ou pa ka avanse. W ap kache dèyè moun. E di moman ou avanse, donk lè sa a l ap avili w. W ap kache dèyè moun. W ap kache dèyè, w ap lonje dèyè, w ap kache dèyè moun epi w ap lonje men w. Dèfwa menm men w pa ka lonje. Ou konprann? Menm men w pa ka lonje. Donk se sa, frè Dibwa. Men apotre Pyè te rapwoche, li di se pa ni diven mesye yo bwè. Ki lè li ye? Li fè 3 zè di maten. Mesye yo pa ka bwè diven pou yo sou a lè sa. E pa diven ke yo bwè. Men se Lesentespri Bondye. Pa bliye ke kisa k te di nan Oze. Sa k te di nan Oze. Donk, o dènye jou, jèn fi, jèn gason, vyeya yo, yo genyen pwofetize, yo gen pou yo pwofetize. E, bon, frè Etienne, e nou genyen yon envite ki jisteman rele pou patisipe nan emisyon an. Evidamman. E aswè a, donk, avè l n ap di bonswa, lenvite, kòman ou ye? Trè byen, gras a Dye, e se avèk plezi m kapab di pou m ap swiv nou. E se animatè an, animatè Izi. E se avèk plezi e pou m patisipe nan emisyon sa. M panse ke sa fè kèlke mwa de sela depi ke m ap swiv emisyon an. Ok. Men jodi an la m gen tan epi m chwazi pou m kapab bay mo pa m. Trè byen. Atravè sijè ki k ap debat lan. Trè byen. Ebyen, e se si ke ou gentan gen konesans de sijè a ki se èske yon sèvitè Bondye kapab alkolik? Kisa jisteman ou kapab di de tou sa, de tou de sijè a? Kisa ou wè ou kapab di kòm sijesyon oubyen kòm apwòch tou sa? Bon, mwen menm, selon mwen menm, m pa pral di egzakteman se yon sèvitè Bondye ki pa sipoze alkolik, men yon moun pa ta sipoze bwè depase li menm menm, ou konprann? Trè byen. Men, lè w ap swiv, jan nou sot di li, nan lakou Chili jounen jodi a, gen anpil moun se sou woulib ke yo ye. Trè byen. Trè byen. Gen anpil moun se sou woulib ke yo ye. Paske, imajine twa byen, sitou yon nèg ki gen madanm ou, oke, ou bwè yon kantite ki depase, e ou pral dòmi avèk fi sa a. Oke. Konprann? Oke. Kòman ke moun sa li menm li pral kapab respire pandan etan ou menm sant alkòl la di sou ou, kòman ou santi ke moun sa ou pral deranje l? Trè byen, trè byen. Trè byen. Paske, ban m di w, se ki sa l ye? Alkòl la li menm, m ka konprann yon moun gen dwa, gen moun ki di depi l fatige li bwè yon, ki te bwè yon vè alkòl sèlman, epi fatig lan pase. Ou konprann? Ok. M konprann men, men m konnen doktè di w sa, alkòl lan, ou pa dwe konsome l anpil, men li bon pou sante an, paske gen de sentom maladi ki nan kò a, lè w bwè yon vè alkòl, li redwi nan sentom maladi sa yo. Ou konprann? Gen de bakteri, gen de bakteri li arive tiye. Li detwi. Egzak, egzak. M ka konprann ke yon moun kapab bwè yon vè, paske yon moun ki gen dwa, moun nan gen dwa se yon pastè kèlkonk, li kapab bwè yon vè alkòl, men vè alkòl sa a l bwè a, se pou ede kò fizik lan. Men lè sa moun nan pa pran l chak jou, li pa pran l regilyèman e li pa pran l an kantite tou ki elve. Trè byen, trè byen. Paske gen moun ki pa, se pa yon vè alkòl li pran, ni se pa pou di se yon kès sèvesa l bwè, ni se pa pou di se yon kès byè l bwè. Gen moun se gildiv lan menm li ye. Trè byen. Konprann? Trè byen. Gen moun se gildiv lan menm li ye. Tankou jounen jodi an la m ap di w, bagay sa al kraze fwaye nan lakou Chili la. Amèn wi sèvitè. Gen bagay. Ou konprann? Alkòl kraze anpil fwaye nan lakou Chili. Sa se, se son de choz ke mwen menm mwen vi avèk zye m. Mwen konnen tou gen moun ki menm rele m mande m konsèy kòman m kapab ede yo nan ka sa. Kisa l ye? Ann pran egzanp, y a des jeunes filles ki te Ayiti, ki te des moun ki te vrèman elegan nan sa k rele sèvi Bondye. Nan chan Bondye a, trè byen. Wè, ki te responsab legliz. Paske y a ce qu'on appelle kwayan, se te des vrais kwayan. Trè byen. Se te des vraies kwayantes ki te prè pou yo te bay vi yo, pou yo sèvi Bondye vrèman. Men sa k vin rive, vi avèk peyi nou vin pote de pwoblèm, moun nan p ap travay, e li kapab jwenn vwayaj lan, li pran l konsa tou gen de fi, se paske se moun nan menm ki ofri l vwayaj lan, li ga nan wo, li ga nan ba l p ap fè anyen paske l al legliz lan menm ofrann li pa ka fè, li oblije. Li oblije vini, li vin Chili. E pafwa, san m pa koupe w, pafwa lè w legliz lan, ou pa ka bay ofrann, yo pa menm, nou pa menm nan kaye jeneral. Egzakteman, non, m ap vin sou sa, m ap vin sou sa, ou konprann? Paske moun sa li menm, lè l rive nan lakou Chili, epi li rankontre yon moun, epi moun sa l rankontre a, moun sa se te yon bwasonyè ke l te ye, epi li menm k ap pral dòmi avèk moun sa, l wè sa pa rete byen, lè l ta di moun nan ke, o, li ta di, cheri, eskize m wi si m di w sa, m pa vle ke w fache, e sant alkòl la pa rete m byen. Gen moun nan dèske fi an, sitou lè fi an p ap travay, moun sa a li kapab fè gwo bri avèk fi an, di se li k ap peye kay, se li ki responsab kay lan, li fè sa l vle. Ou konprann? E alkòl, e alkòl, eskize sèvitè, alkòl la tou li rann, li fin rann moun nan ensolan tou. Egzat, egzat, paske Gen yon kantite ou bwè ou pa ka kontwole. Gen yon kantite ou bwè ou pa ka kontwole. M p ap ba w manti, talè a m t ap tande n ap di sa. E ou gen dwa wè menm machin nan vin sou w la epi ou wè se goumen pou goumen avè l. Ou konprann? Paske ou santi fòs ou menm, ou kapab leve l, ou voye l jete. Ou konprann? Men kounya la, gen de fi tou jounen jodi a ki lan lakou Chili. Ki pwoblèm ki pase? Se te dirijan legliz yo menm ki efòse yo vin nan lakou Chili. Se pa egzakteman pwoblèm ki fè moun nan vin nan lakou Chili. Konprann? Paske se kisa l ye? Si moun nan ta di ke l responsab legliz lan, tout moun ap fè yo pran l, li menm ki se dirijan, otanke de moun ki responsab e m kapab di e lekòl di dimanch, e li menm pou l wè l pa ka fè yo pran l, li pa ka fè yo pran l, e lè sa ou wè vin kòmanse gen pwoblèm la. Yo kòmanse pa ba l dirije ankò. Ou konprann? Yo kòmanse pa ba l dirije ankò, lè sa a la ou vin wè kòmsi se yon moun ki an sanksyon legliz la. Li se pa sanksyon ke l gen, men sanksyon ke yo ba li a se yon sanksyon ofrann. Ou konprann? Se yon sanksyon ofrann. E m ap mande legliz yo tou, gen de travay legliz yo pa fè jounen jodi a. Gen de moun ki legliz lan, mari l te ka chanje pa rapò avèk li menm ki se fi an ki legliz. Mari l te kapab yon bwasonyè, mari l te ka renmen bwè alkòl, li menm li te ka chanje mari l. Men kounye a la legliz la pa janm pase wè moun sa lakay li. Ou konprann? Moun sa malad, moun sa malad, li ka fè 3 dimanch li pa janm al legliz, legliz lan pa konnen si l pa al legliz, paske poukisa l pa manm fanmi. Paske jounen jodi an, m konnen legliz, labib di ke tout moun ki andan legliz la nou se yon fanmi. Men jounen jodi an, y a ce qu'on appelle famille économique, y a ce qu'on appelle famille, m ta kapab di espirityèlman. Epi pou m ajoute nan sa w di an, non sèlman legliz lan sipoze yon fanmi, e nou souvan tou tande ap di ke legliz se la grande famille. E anplis, w ap wè Jezi li menm lè l te sur la tè avèk disip yo, li pa t rele yo lòt jan, se te frè. Frè vle di fanmi. Sa vle di, mwen menm mwen gen frè m, gen sè m, se fanmi m ke yo ye. Jezi, lè aprè Jezi te fin mouri, Mari Magdala te ale aprè 3 jou, e kote l te antere a. Lè l ap pale avèk Mari Magdala, kisa l di l? Li pa di l al di mesye yo, disip. Li di al di frè m yo konsa. Sa vle di li te konsidere yo tankou fanmi l. Egzat, egzat. Men jounen jodi a mwen m vin gade m wè nan mond lan kounya la, ou vin wè lè mizisyen k ap chante m kapab di pou mond lan, pou plezi mond lan, yo konsidere yo kòm frè jounen jodi a ki andan legliz, ou konprann? Paske jounen jodi a, yon moun ki rele w frè lè w legliz ansanm avè l oubyen rele moun nan sè, se pa egzakteman se yon vrè sè ke l di l, ou konprann? Paske souvan w ap wè, ann pran egzanp, sitou nan lakou Chili jounen jodi a la, yon moun k ap travay, pa egzanp, yon fi k ap travay, mari l ap travay, li menm li kapab fè yon rad ki diferan avèk yon lòt ki p ap travay, se mari l sèlman k ap travay, se mari a ki ka ba l yon ti mwayen pou l fè yon rad pou l al legliz, ou vin wè gen yon konplisite. Ou konprann? Lè sa, moun sa, sè ke wè l ap rele lòt lan, sè lòt la m kapab di s on sè ki byen ekri, ou konprann, ki pran R, ou konprann? Men alòske lòt sè ke l di lòt lan, li pa pran R. Li ekri ak S majiskil tou. Ou konprann? Se lajan k ap dirije. Se lajan, ou konprann, se lajan, paske jounen jodi an la, se menm bagay sa yo, wè alkòl lan jounen jodi an vin ap fè raj, on pakèt seri de kote, gen de fi jounen jodi an la m konnen ki nan lakou Chili ki te ka jwenn yon moun pou, ki te kapab ede yo tou, ou konprann, ki te kapab ede yo tou, ki se de moun legliz, ki kwè nan Bondye, ou konprann. Men dèske moun nan, m kapab di bote moun nan, yo gade de bote nèg la, yo di konsa, yon limena tankou yo, ou konprann, yo pa ka al pran jan de moun sa, yo di ke moun sa pa sanble yo. E kounye a, w al pran yon moun ki se yon alkolik, kounye a lè w fin pran moun sa k alkolik la, ou menm ki pa bwè, ki pa renmen bwè, e ou pa ka dòmi nan sware akoz de lafimen moun nan ap fimen, oubyen ke de sant alkòl la. Trè byen. E kesyon vi a de a, vi a de a, si tou de moun sa yo pa gen sa k rele lasajès, donk ou mèt si ke y ap gen divizyon nan fwaye a. Vi a de an, vi a de an, se pa yon bagay tout moun ka fè, ou konprann? Paske vi a de an, lontan, lontan li te plis fasil, m te kapab di, pou moun te viv a de ke jounen jodi an. Paske vi a de sa a, se, m kapab di l mande metriz, ou konprann? Se menm jan m te kapab di lè w ap bat oubyen pou al fè yon gato kèlkonk, ou byen metrize li jis pou l pa gate, ou konprann? Men il fo ke w bat, il fo ke w bat ou byen petri pat sa a tou, fò w byen petri relasyon sa a pou w viv a de an, se pa yon bagay ki fasil, ou konprann? Li pa fasil. Ebyen, e mon frè. M panse ke mwen m kite nou la, mwen kite nou la, mwen di nou mèsi e pou sijè sa a tou, e ke Bondye beni nou, di frè Patrick m pa tande l, e m ap swiv nou la de prè, ke Bondye beni nou. Trè byen, mèsi. Mèsi sèvitè, nou salye w tou, nou di w mèsi pou entèvansyon w. Dakò, mèsi bokou. Dakò, ale, ke Bondye beni w, mon frè. Dakò. Wi, frè Dubois. Donk, tout sa sèvitè a di la, se reyalite. Legliz yo responsab tou. Yo responsab. E n ap avanse frè Dubois. E antretan, avan ke nou avanse, n ap raple w ke nou a 6 è 48 bòn minit. Nou rete 12 bòn minit pou n pase nan tout estidyo radyo a. E pou n tèmine, e n ap kite w ke w avanse. E se si ke sijè a l ap pran de emisyon. Donk, se konsa paske E nou la pou n travay, pou n mete nou o sèvis de pèp Bondye a, pou n fòme yo e enfòme yo de la pawòl de Dye, pa vre? Amèn. Ebyen, ann avanse, frè Etienne. E wi. Donk, nou te pran egzanp de nan Ak chapitre 2, le vèsè premye jisko vèsè 15. Epi, frè Dubois, an nou ale ankò nan 1 Samyèl, 1 Samyèl, chapitre premye, vèsè premye a 19. Trè byen. Donk, nou p ap gentan li yo, donk nou bay referans yo. Pou moun yo kapab li yo pou nou. Se 1 Samyèl. 1 Samyèl, chapit premye. Le vèsè. Depi nou kòmanse nan vèsè premye a jisko vèsè 19. Trè byen. Kote ke Àn te gen yon pwoblèm, Àn pa t ka anfante. E mari Àn, li pa t gen Àn sèlman, li te gen Àn epi li te gen Penina. Trè byen. E ou te gen Penina detanzantan k ap tagèt Àn paske Àn pa t ka anfante. E lè Àn pa ka anfante, Àn oblije desann, l ale nan tanp Bondye a. Lè sa a, kiyès ki te pwofèt? Se te Eli. L ale nan tanp lan. Epi l ap lapriyè Bondye, mimire nan pye Bondye. Pandan Àn ap mimire nan pye Bondye, lapawòl de Dye di nou Àn pa menm ouvè bouch li menm. Epi Àn ap plenyen nan pye Bondye, l ap mande Bondye gras pou Bondye fè l gras. Bagay sa yo. Epi, pwofèt la avanse, pwofèt la di, Se sou w sou lè sa. Se sou w sou ki fè ke ou vin la w ap bat bouch ou, w ap rimine bouch ou konsa. Se sou w sou bagay sa yo. Epi, sa Àn reponn li di l, Àn reponn li avèk tout sajès. Àn di, non, se pa sou ke m sou. Men se enplore ke m ap enplore lagras de Dye. Amèn. M ap enplore favè de Dye. Se la pou m montre w, pou m montre w ke yon moun ki sou depi dan le tan, yon moun ki sou, yo pa janm pran w oserye. Yo pa pran w oserye. Yo pa janm pran w oserye. Trè byen. Ametan ke Àn te sou vrèman. Tandiske pa sou Àn te sou. Àn se afè l ke l t ap regle. Enben, di moman ke pwofèt la vin konnen ke Àn se pa sou Àn te sou, enben, menm li menm li pwononse benediksyon sou Àn. Trè byen. E antretan, n ap salye Denise Evan ki ap swiv nou. Li pwononse benediksyon sou Àn. Ou konprann? Donk, tout sa yo, sa ramne nou a di ke yon sèvitè Bondye, ou pa ka yon alkolik. Ou pa ka yon alkolik, sou kèlkeswa fòm. E nou te di nan premye emisyon an, nou te di yon kretyen ou se sèl. Pou sale. Ou se, ou la pou sale lemonn. Pou bay gou. Si ke ou se kretyen, ou la, ou abite kote, ou abite la. Yon moun devan, menm jan sèvitè a di w gon moun ki mande l konsèy, k ap mande l konsèy, kisa l ka fè nan ka sa a? Ebyen, si moun nan te konn wè l te konn bwè kleren tou, li te konn sou tou, li pa t ap janm vin mande l konsèy. Ditou, ditou. E se sa k fè m te di mwen menm, lè lòske ou, premyèman, ou se alkolik, e dezyèmman, w ap bwè menm kote avèk payen. Vwala. Ou pral achte menm kote avèk payen. Menm kote ak payen. Ki egzanp sa ye? Moun sa p ap pran w serye ditou. Ou konprann? Donk ou se sèl. Ou mete, ou mete, m te ka di ou mete wayòm Bondye a an je la. An je, an je, ou anpeche levanjil preche tou. Preche, ou konprann? Ou konprann? Donk, ann di ke ou se sèl, ou la pou sizonnen, pou sizonnen. Ou se limyè, e kote w ye a, tout je brake sou ou. Ou la pou klere fènwa. E pandan ke w ap klere fènwa, tout je brake sou ou paske w se limyè. Kèlkanswa sa w fè ki sal, sa w fè ki pa bon an, y ap gentan wè w fè l pa bon. Y ap gentan wè l sal. Donk sa ramne m a di ke yon kretyen, ou pa dwe yon alkolik. Ou pa dwe yon alkolik. Ou pa dwe yon alkolik. E sa tèlman grav, sa tèlman grav, gen de nèg, olye ke pou l pa ta pran boutèy la pou l bwè, fò l ta mache a yon ti bidon menm pou l mete alkòl la nan ti bidon an pou l bwè. Se pa serye. Alò, pou yon nèg konsa, ou di m, Dye an chaje w yon travay. Ann di, ann di frè Dubois, ann ale. Bondye pa yon Bondye ki dezòd, mesye. Bondye pa yon Bondye ki dezòd. Bondye pral pou yon nèg ki tafyatè, vire tounen w ap bwè kleren. Bondye pral pran w, li pral an chaj ou, li pral ba w dèchaj, li pral ba w, li pral ba w, li pral ba w yon pèp pou jere. Non. Kisa w pral aprann pèp sa? Ou pral aprann yo bwè tafya? Ou pral aprann yo bwè tafya? Mwen menm, m te konkli, mwen te di, mwen te di ke nan, nan, e, nan e Galat chapitre 5, Galat pale, li mete moun sa yo nan menm ran avèk moun k ap fè pwostitisyon an. Li mete l nan menm ran avèk moun k ap tiye moun nan. Li mete l nan menm ran avèk moun ki renmen lajan an, ki kipid lan. Donk, li mete l nan menm ran avèk moun k ap fè sa ki, sa ki sal la, sa ki mal la. Ebyen, o dènye jou tou, Bondye ap di moun sa yo deyò, lè chyen, paske m pa t konnen w. Trè byen. Si Bondye pral kouri dèyè moun k ap fè pwostitisyon, piske Labib mete yo nan menm ran avèk moun sa a, li mete l nan menm ran avèk moun ki vòlè a, moun k ap vann nan fo mamit lan, moun k ap fè fwod lan, li mete tafyatè a menm kote avè l, nan Galat chapitre 5. Ebyen, o dènye jou, menm jan ke Bondye pral di moun sa yo deyò lè chyen, deyò lè adiltè, m pa t konnen w, ebyen se konsa tou li pral di moun sa deyò tou. Trè byen. Donk, fò nou trè pridan. Trè byen, frè Etienne, li fò nou trè pridan. E gon bagay, gon bagay ankò pou m konkli frè Dubois, gen yon bagay ankò sèvitè. Nèg yo toujou pran pretèks ke yo nan Chili se fredi an ki fè yo bwè alkòl. Ok, ok. Ok. Se fredi an ki fè yo bwè alkòl. Ou bwè alkòl la, èske l pase fredi an vrèman? Kòm mwen pa konnen, mwen pa konn bwè l pou fredi. Èske l pase fredi an vrèman? Èske l pase fredi an pou yon ti tan, lè l fin pase l, kòman w ye? Kòman w santi w? Ou menm ki se yon sèvitè Bondye, oubyen kèlkanswa moun ke w ye a, ou bwè yon alkòl, se dega ke l fè nan lavi w. Poukisa w bwè l? Li kraze fanmi w. Li fè timoun yo pè w anndan kay lan. Madanm ou pa ka pale avè w anndan kay lan. Poukisa w bwè l? Menm jan ke pastè Luckner toujou di l, zwazo a nan men w, li vivan ou konnen l. Si l mouri tou ou konnen. Ou konnen. Trè byen. E li fè 6 è 56 bòn minit. N ap di ou nan emisyon Le Train de l'Evangile. W ap tande Banm Fòs avèk Chantal. N ap salye animatè Isaac. N ap salye Denise Evan. Bondye beni w. N ap salye la famille Junior Petit Frère, la famille Dubois Wilkins, la famille Etienne Futo. N ap salye la famille Catrick Calix. N ap salye tout bien-aimés frères et sœurs. N ap salye tout super branché l'émission Le Train de l'Évangile. Amusez-vous bien, mesdames, messieurs, mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, avec Chantal Sefan dans un titre Banm Fòs. Se te Banm Fòs avèk Chantal Saint-Fort nan emisyon Le Train de l'Évangile. E jodi an, e se 29, alò 23, 23 out 2020. E n ap raple w ke emisyon sa se emisyon Le Train de l'Évangile ki pase chak 5 è, chak 5 è pou 7 è nan radyo Télé Vérité Spirituelle, e kote ke nou la pou nou jisteman e fòme w e enfòme w de diferan sijè e nan emisyon sa a avèk de diferan e sèvitè e kote ke pafwa nou genyen yo live nan studio e pafwa tou nou genyen yo live pa liy telefonik. E lè pafwa yo pa nan menm peyi avèk nou, oubyen pafwa tou yo konn nan menm peyi avèk nou, donk distans lan konn pèmèt ke nou oblije resevwa yo pa liy telefonik. Ebyen, e nou te la depi a 5 è, nou te la depi a 5 è, e nou pral ale, avan nou ale, n ap envite w tande Il est bon de louer Dieu, Il est bon de louer Dieu, e avèk Dorcas Kaja. E se non atis lan. Donk, amize w e aprè n ap vini pou nou di w babay. N ap vini pou nou di w babay. Donk, antretan n ap salye Jacquette Jean Fritz, Jacquette Jean Fritz, oubyen Jacquet Jean Fritz. E Bondye beni w mon frè, e Bondye gade w, Bondye pwoteje w. Écoutons mes frères et sœurs, il est bon de louer Dieu. Nou di mèsi avèk PDG Catrick Calix. Mèsi avèk frè Etienne Fito ki te envite nou pou jodi an. Mèsi avèk la famille Dubois. Mèsi avèk la famille Etienne Fito. Mèsi avèk la famille Petit Frère Junior. Ebyen, se le moman pou nou di w babay. N ap lage w nan men Bondye ki gen tout pouvwa. N ap ba w randevou pou dimanch pwochen pou yon lòt pi bèl, pi bon emisyon. E antretan, avan ke nou ale, n ap pase mikwo avèk frè Etienne pou li kapab fè priyè final pou nou, byen si. Byen si. Mèsi frè Dubois, mèsi pou envitasyon an. E nou remèsye Bondye paske l fè nou gras, li pèmèt ke jouk nou menm tou pou pawòl li kapab sòti nan bouch nou e nou di mèsi. E mwen remèsye madanm mwen tou ki t ape tande nou avèk atansyon e pitit gason nou, byen ke pitit gason nou poko ka idantifye vwa papa, men kanmenm Bondye fè gras. Nou di Bondye mèsi paske l beni fami an. Nou remèsye Bondye. Donk nou pral priye e nou remèsye chak moun ki t ape swiv emisyon an. Donk nou swete ke Bondye beni w, ke Bondye pèmèt ke zye w ouvè pou w kapab konprann e sa ke nou sot di w lan, donk pou w kapab pran vi w oserye. Seigneur notre Dieu, notre Roi, Papa m ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi Seigneur Dieu Tout-Puissant pou emisyon sa a ki se tren de levanjil ki fèt sou radyo sa a, Télé Vérité Spirituelle, Seigneur Dieu. Nou remèsye w pou gras ou, nou remèsye w pou chak oditè ki t ap tande. Mèsi pou animatè lan ki te fè entèvansyon, Seigneur Dieu. E mèsi, Seigneur Dieu, twa fwa sen, pou frè Dubois. Mèsi, Seigneur Dieu, o pou chak moun, Seigneur Dieu, ki te entèveni. Nou beni non w, nou glorifye non w, nou egzalte w, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Mèsi paske w te avèk nou, w te akonpanye nou, Seigneur. Nou di w mèsi. Nou konnen ke w pa konn lage moun nan wout, Seigneur. Nou beni non w pou sa, Bondye fidèl. E nou rive moman an, Senyè Dye Toupwisan, kote ke, Senyè Dye twa fwa sen, nou prale, Dye Toupwisan, n ap mande w tanpri, ou va akonpanye chak oditè yo, ou va akonpanye yo, sila yo ki lopital, sila yo ki nan prizon, sila yo k ap soufri, sila yo ki bezwen yon viktwa, sila yo, Senyè Dye, ki nan difikilte, sila yo ki nan pwoblèm, sila yo, Senyè Dye, k ap atann yon mo de ou menm, Senyè, sila yo k ap atann yon entèvansyon de ou menm, Dye Toupwisan. N ap mande w tanpri ke w va touche yo nan moman sa a, Senyè. Gen moun se gerizon ke y ap tann. Gen moun se yon delivrans ke y ap tann, Senyè Dye. Gen moun se yon maladi ke yo gen nan kò yo, Senyè. Yo bezwen ke w entèvni nan maladi sa a, Senyè Dye Toupwisan. N ap mande w fè gras e kè kanpe, Senyè Dye, pou chaken de nou. Fè nou gras. Tanpri, Pè. Nou priye w konsa, nou pa priye w an kalite de moun ki bon, men nou priye w nan non Pitit ou Jezi, k ap viv e k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Trè byen, e m panse ke nou rive nan dènye liy dwat emisyon an la, se sou sa n ap di w babay, pase bòn semèn, pase bòn nwi, nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Avan n sòti priye, avan n dòmi priye, lè nou rantre di Bondye mèsi, lè nou leve di Bondye mèsi. Tchaw tchaw, se te avèk nou Frè Dubois nan emisyon Le Train de l'Evangile, nou ba w randevou pou dimanch pwochen. Tchaw tchaw. Tchaw tchaw.